Caleb Desrameaux li menm ki te ansyen depite e li menm tou ki se yon moun, pa bliye ke se te nan 50èm lejislati la, e li se yon kominikatè sosyal sètifye ke li ofri sèvis li avèk divès enstitisyon nasyonal o kou de 20 dènyè ane yo. E depi 1997, li te deja prezantatè stajyè nan Televizyon Nasyonal Dayiti pou anpil moun ki te konn ap swiv Televizyon Nasyonal Dayiti alepòk, e nan festivite kanavalèsk nan peryòd sa a. 2 zan pli ta, an 1999, li te resevwa lèt de nominasyon a la TNH, pou anpil nan nou, swa ki te abite Mirebalais oubyen nan Plato Santral, nou sonje ke alepòk ke nou konn ap swiv TNH, oubyen an chèn televizyon Telemax, oubyen Télé Éclair, ebyen, alepòk, mesye sa yo, e sitou ki de plizyè medya, e te konn vrèman reyone ekla jounalis lan nan peryòd sa. Alò, li menm, li te vin direktè edikatif kiltirèl e li te kite an me 2015, apre sa ke li t al pran pa nan, jan n te simansyone a, lejislativ peryòd sa a ki te fèt, ki te akouche 50èm lejislati ayisyèn nan a titre de depite nan sikonskripsyon de Tabarre nan depatman de Lwès. E li te okipe pòs de direktè de kominikasyon tou, de relasyon piblik de ministè di tourism pandan 10 an. Antretan, li te konnen yon ekselant karyè nan près ayisyèn nan, kote ke li te patisipe à l'ouverture de la radio Solidarité en 1998 kòm jounalis kiltirèl. Alepòk ke nou konnen Radio Solidarité, gen anpil nan nou, bon, sitou mwen, alepòk ke m t ap grandi nan Mirebalais, ki te konn tande Radio Solidarité, e te genyen, si m pa twonpe m, Evens Jean, alepòk, ki te konn fè emisyon kiltirèl tou, nan prezante konpa de 10 è a midi. Answit, li se te prezantatè kwonikè a Tropic FM 91.3, e direktè kiltirèl de la Radio Énergie 101.7 jiska 2003. Li te patisipe à la mise sur pied de la grande émission Matin Caraïbes. Anpil nan nou pa san savoir de Matin Caraïbes. E Prezidan, an atandan ke mwen Caleb monte, e sur 94.5 à Port-au-Prince, et production qui connaît un grand succès dans l'audience haïtienne. Ebyen, Caleb gen yon rezime ki trè rich e ke si n ta pran tout jounen an la pou n ta kapab prezante Caleb Desrameaux, ki se ansyen depite de la 50èm lejislati, nou pa t ap gen chans pou n ta kapab menm fini avèk pawòl espesyalis. Deja, n ap di bonswa avèk depite Caleb Desrameaux ki apèn monte. E byen avan ke n ap di w ke pawòl espesyalis, se yon edisyon ki pase sou platfòm MAT la ki an dirèk sur YouTube et Facebook. Ebyen, ou menm ki gen chans, ou kapab toujou al abòne ansanm avèk nou e pou w ka kapab patisipe chak dimanch nan kad emisyon sa a. Pa bliye ke MAT Mirebalais avant tout, ki se yon fit òganizasyon ki kreye dans le but pou kapab ede la popilasyon mirbalezèn, popilasyon Plato Santral la e tout an Ayiti espesyalman. Car Haïti a besoin de nous. Ebyen, nous autres, dans la diaspora haïtienne, kwè ke nan chanjman, e chanjman sa a, li pa autre ke pou l pase pa sa ke n ap fè a la e ki ap gen plizyè anbranchman. Avèk nou, sou konsòl la, n ap gen pou nou resevwa Caleb Desrameaux. A noter ke se yon kowòdinasyon de Caries Désiré li menm, ki fè pati de bòd MAT Mirebalais avant tout. Je réponds au nom de Guerrier Kivency, prezidan MAT Mirebalais avant tout e prezantatè, ansanm avèk tout lòt manm bòd yo nan kad edisyon espesyal sa a, Caleb Desrameaux, a ki deja n ap di bonswa e byenveni sou platfòm nan, MAT Mirebalais avant tout, nan kad Pawòl on spécialiste. Alò, pou n ta kapab kontinye, li te pwofite pou l apwofondi konesans li dans des domaines tels que project management, sciences administratives et archiviste, sciences politiques en tant qu'en Haïti et à l'étranger. Et puis, 2 ans de cela, li te okipe yon pòs de président de la commission permanente culture et communication. E 2 lòt ane manda l yo, li te eli vis prezidan nan seyans PACEPER, ki se depite ki te la yo, ki te eli li. E li se te porteur de la proposition de loi libre accès à l'information déposée par devant le bureau en 2017. Alò, gon lòt bagay ke Caleb li menm, apa de sa yo, mwen m konnen l byen, paske lè m di m konnen l byen an, gon movie ke l te jwe, ki rele Protège-moi, je crois, lè l tounen m a ka mande l sa. E kote ke li menm li se yon aktè tou, e li te vrèman jwe wòl sa trè trè byen. M panse ke Caleb pral eseye monte la, depite Caleb Deramond. Deja, Se sa. Nou di w mèsi dèske w aksepte prezante pou nou o nivo de platfòm MAT Mibalè Avant Tout nan Pawòl o spesyalis. San pèdre de tan, e nou konnen ke lè ap bouskile nou, prèske 5 è. Wi, mwen pran yon kontretan la, men d'entrée de jeu, fò m pwofite eskize mwen oprè de odyans lan. Ebyen, ok, pa de pwoblèm, on y va. Wi, wi, non, alò fò m eskize mwen, fò m pran tan pou m eskize mwen, piske mwen non, alò, sè dènye tan, mwen gen anpil okipasyon e nan Pòtoprens, malgre Pòtoprens. Donk, m fè anpil efò pou m te la, pou m reponn a tan, paske emisyon an kanmenm li gon tan, li gon tan difizyon. Men, e kontretan Ayiti a fè ke n ap pral pase yon ti tan, nou pral pase yon ti tan ansanm, men m vle salye tout moun ki avèk nou. Nou pral eseye chèche limyè, jan tèm nan di l la, pou nou gade kòman n ap avanse e kote nou prale. Ok, mèsi anpil, Caleb. Ou tou gen opòtinite a pou kòmanse ansanm avèk nou e deja nou di w d'ores et déjà byenvni sou platfòm Pawòl Spesyalis. Wi, Pawòl Spesyalis. Alò, pou m kòmanse, gon bagay m vle, gon egzèsis m vle fè avèk moun k ap swiv nou la yo, pou yo pa konprann ke se de voye anlè ke nou pral fè. Premye nivo ki genyen nan echanj sa ke n ap fè a, mwen vle prezante moun k ap swiv nou yo ti liv sa. Ti liv sa ki rele J'aime Haïti a. Ti liv sa k rele J'aime Haïti a, mwen menm, mwen te konn enstriksyon sivik e moral. M te konn enstriksyon sivik e moral, m te gen yon liv nan mwayen 2 ki te rele Aide-mémoire. Men ti liv sa, wè, ti liv sa, se te un tout. Li pale de politik egzekitif rejyonal, li pale de yon pakèt bagay, e Toussaint Louverture, dwa a lenfòmasyon. Wè, ti liv sa a, moun pa wè l ankò sur le marché, men m vle moun k ap swiv nou la yo konnen ki bò nou prale. Se la nou soti. Nou soti nan J'aime Haïti. J'aime Haïti, jan m di l la, se liv timoun ki vin aprè m konnen. Men mwen menm, se enstriksyon sivik e moral m te konnen, se aide-mémoire mwen te genyen. E, monchè, m pa kache di w, o nivo de primè, m te yon eleman ki trè briyan. M pa bezwen pale de segondè mwen, segondè mwen. E m toujou di sa pou moun konprann, lè m pral fè, lè m ap fè filo, se leve yo leve m nan kabann, manman m mande m èske m pa pral konpoze. Paske m pa t menm sonje si m pral konpoze. Epi, pou Sen Marsyal, m te loreya nan filo A pou Sen Marsyal, e nan filo. Mentnan, sa, echanj nou pral fè jodi a la, Carias, nou pral fè yon echanj otou de konstitisyon. Konstitisyon 1987 la. Paske nan tan pa nou an, nou pa pral pale de konstitisyon 1801, nou p ap fè tout rale sa yo. N ap fè konstitisyon 1987 la, paske jodi a 30 mas, nou a 24 è de selebrasyon 87 2025, moun ki konn fè konte, ya wè konbyen tan sa fè. Donk, se yon konstitisyon ki toujou e nan pale anpil. Dezyèm dokiman m vle montre moun k ap pral swiv nou la yo pou yo konprann. Sa se la Constitution de 1987. Se konstitisyon 1987 la. Konstitisyon 1987 ke Asanble Konstitiyant lan te vote. Donk sa se konstitisyon 1987 la. Mentnan, konstitisyon 87 la, li genyen vèsyon franse a ladan. Vèsyon franse a e konstitisyon 1987 la. E lòt egzèsis m vle fè ak moun k ap swiv nou la yo, e sa li gen alafwa franse e kreyòl la. Pa gon sèl non. Sa vle di nou ka li de. Nou ka li swa franse a oubyen kreyòl la. Donk, m ap sitiye echanj nou pral fè a la. Donk, sa yo se dokiman konstitisyon an. Mentnan, le Sénat, m kwè se te sou 49èm lejislati a, le Sénat te fè yon lòt, kounye a m pral antre nan yon lòt bagay ki enteresan. Se la Constitution amendée de 1987. Sa e konstitisyon amande a. M ap al montre nou de fasèt liv sa. Gen konstitisyon vèsyon amande franse a, epi gen vèsyon kreyòl la. Ban m revire l. Vèsyon kreyòl la. Ke le Sénat te rive mete an fòma sa. Tout sa yo se de transfòmasyon ki fèt de konstitisyon 1987 la. Dakò? Mentnan, avan. avan l mouri, prezidan Jovenel fè travay sa yo. Yo fè avan pwojè konstitisyon 1987 la. Sa se komisyon prezidan Boniface t ap dirije a. Sa se avan, se pwojè sa, wè, sa date de janvye 2021. Sa se vèsyon fransèz la, pwopozisyon an. Mentnan, gen dezyèm vèsyon an, ki se vèsyon kreyòl la, nan pwopozisyon prezidan Jovenel la. Vèsyon kreyòl la soti antre me 2021. Fransè a soti an janvye, vèsyon kreyòl la soti an me 2021. Donk, se pou n ka fè moun k ap swiv nou la yo konprann ke ti tan nou pral pase la, e pa yon ti tan voye monte ke l ye. Se yon bagay ki gen yon ansanm de istwa ladan. Men youn nan bagay ke m vle sitiye pou moun k ap swiv nou la yo, se tout dokiman nou wè m sot montre nou la yo. Bagay la vini, pwoblèm nan vini de prezidan Préval nan premye manda l ki te deklare ke konstitisyon 87 la se youn nan konstitisyon ki gen anpil pwoblèm, ki bay anpil twoub. Prezidan Préval te fè deklarasyon sa a paske prezidan Préval te vle soti de yon batay avèk palman an, 49èm, 48èm nan, epi li pa ka soti ladan. Men, mwen menm, nan moman nou pral pase la, kòm ou pral poze m kesyon, e petèt gen lòt moun ki ka poze m kesyon, sè ke Konstitisyon 1987 la, depi lè m te direktè nan ministè touris, youn nan direktè jeneral ke m te genyen nan ministè a, yon egzèsis entèlektyèl li te konn fè avè m, li te konn mande m, e kòm direktè kominikasyon, Caleb, si w kapab, kòm m wè w se yon ti jennonm ki gen anpil lespri, si w kapab, di m konbyen kòb konstitisyon 1947 la koute. Sa vle di konbyen kòb nou bezwen nan bidjè pou n aplike konstitisyon 1987 la. La m ap pale w de ane 2003, 2003, 2004, 2005. Paske mwen m direktè nan ministè touris pandan 10 an, m antre an 2001 e m kite, m pa kite, m transfere al nan TNH kòm direktè kiltirèl. Youn nan bagay direktè Félix te mande m pou m te fè kòm direktè kominikasyon, èske m ka mete chif sou konstitisyon 1947 la? Sa vle di, si la konstitisyon, si la konstitisyon se la lwa mè, ti liv sa a se li ki manman lwa peyi Dayiti. Ti liv sa a. Li se manman lwa peyi Dayiti. Si la konstitisyon se manman lwa peyi Dayiti, bidjè repiblik la dwe reponn a konstitisyon an. Sa vle di tout depans, tout sa bidjè a prevwa, se nan ti liv sa a pou l ye. Nan konstitisyon 1987 la. Oubyen, m ap mete tout moun k ap swiv mwen la alèz, oubyen nan konstitisyon 1987 amande a. Ban m rete nan 1987 la. Konstitisyon 1987 la, li pa janm aplike. Li pa janm aplike. Donk, tout diskou nou wè moun ap fè nan Pòtoprens, moun ap fè, pa egzanp, yo kritike palman an, m pral vin sou sa tou. Yo kritike palman an, bon, yo toujou kritike palman an. Pa egzanp, gen moun k ap gade nou sou live la la ki wè m la k pral tonbe di betiz, men se dè inyoran k ap di betiz, yo pa konn yon mèrd nan sa Leta vle di. Tout sa nou wè moun ap di jodi a, bon m p ap menm rive nan 2025 non, m ap fè egzèsis la avè nou sou letan. Tout sa w wè moun ap di jodi a de kesyon referandòm, yo pa janm konnen. Tout pi gwo ekonomis nou konnen k genyen nan peyi a, nou mèt site nenpòt nan tèt nou. Pa gen youn nan ekonomis sa yo ki ka di nou konbyen kòb yo bezwen pou aplike konstitisyon 1987 la. Konstitisyon 1987 la, li just, li sitiye Leta. Li plase Leta. Se li konstriksyon Leta. Mentnan, pa gen youn nan gran ekonomis nou konnen k genyen yo, ki janm pran tan pou di nou konbyen kòb konstitisyon an ap koute pou l aplike. Donk sa fè ke bidjè a ki se lwa finans lan, li pa janm reponn a la lwa mè ki se la konstitisyon. Depi 1987 a jodi a 30 mas 2025 n ap pale a la. Donk, nou se yon sosyete ki nwaye nan tout enbroglio sa yo. Men, podyab, nou gen moun k ap mache di sa yo vle, gen moun ki deside di betiz, men yo panse Ayiti se yon jwèt. Se paske nou fè Ayiti se yon jwèt, Nou fè Ayiti yon peyi kote moun, se moun k ap di betiz moun tande, ki fè w wè tout dokiman sa m montre w yo la, pa gen youn nan yo moun k ap pale yo konnen. Mentnan, ban m, m te di w deja, Konstitisyon 1987 la, tèt fè mal la vini paske prezidan Preval te di ke konstitisyon sa se li k bay, e li k nwayo pwoblèm. Men li pa t nwayo pwoblèm. Se tou senpleman nou pa ka aplike l. Nou pa ka aplike l menm apati de 3 pouvwa de Leta. Les 3 pouvoirs de l'État, c'est le législatif, tande byen sa m ap di a wi, le législatif, l'exécutif, le judiciaire. Le législatif, li senbolize pa Lasanble Nasyonal. Prezidan Repiblik la pa ka prete sèman san l pa pase devan Asanble Nasyonal. Men Asanble Nasyonal la, ke se Sena a, ke se Chanm Depite a, se antre nou nou prete sèman. Pa gen moun ki vin prete sèman, nou pa prete sèman devan pèsonn. Se Prezidan Repiblik la ki pou vin devan Asanble Nasyonal. Pouvwa jidisyè a, se le Sena ki pou kalifye moun yo, seleksyone yo pou l voye ba legzekitif pou kreye le pouvwa jidisyè. Se konsa Leta monte nan peyi Dayiti. Mentnan, ban m ale byen vit, paske m konnen gen echanj ki pral fèt. Mentnan, lè Prezidan Preval fin lanse pawòl sa a, yo vin fè yon amandman. Yo vin fè yon amandman. 49èm nan fè yon amandman. Ou 48èm nan fè yon amandman. Gade, m ap aprann tout moun ki la yo sa. Gade, nou wè tèks sa a ki rele Konstitisyon 1987 amande a. Tèks sa a ki pibliye a, se yon fo ke l ye. Tèks sa a ki pibliye a, se pa li menm asanble palmantè a te vote. Sa a se yon fo. M montre nou l pou m ka fè nou konnen se yon fo ke l ye. Ki sa k fè l se yon fo? Karyès, m pa t gen tan al chèche l la, men m gen tout yon dokimantasyon. M gen yon dokimantasyon sou tèks orijinal asanble palmantè a te vote a e tèks ki pibliye a. Se de tèks diferan l ye. Ki sa k pase? Lè prezidan Martelly vin monte, Ansanm de palmantè ki te trafike lwa k te vote nan palman an, yo al fè presyon sou prezidan Martelly. Yo fè yon presyon sou prezidan Martelly, prezidan Martelly pibliye sa a. Prezidan Martelly ki te fèk prezidan, li pa konnen, li pa konnen sa, sa tèks sa a ye, li just pibliye l paske yo t ap fè presyon sou li. Yo t ap fè presyon sou li, li just pibliye l. Men sa prezidan Martelly pibliye sou presyon an, se yon fo ke l te ye. Se pa sa, e pa sa asanble palmantè yo te vote. Donk, sa k fè nou rele echanj n ap fè la a, la réalité méconnue, se paske sa m ap di w yo la a, yo pa pale nan sosyete a, pa gen naratif sa yo. Ki fè jodi a nou rive a kesyon referandòm kore ap pale a, men referandòm nan pa gen ankenn tèks ki pibliye. Ayiti gon pwoblèm. Ayiti gon pwoblèm avèk la mafya, la mafya de Pòtoprens. Depi se gason ak fanm nan Pòtoprens ki di yon bagay, yo deside l pou peyi a. Se Pòtoprens ki donn le ton. Se nan sa nou pran. E nou pran nan sa paske yo deside fè moun konnen se palmantè ki pwoblèm nan. Men le parlement sa l reprezante? Parlement reprezante tout peyi a ki rasanble. Ke se nan 10 depatman, ke se nan 120 a 121 sikonskripsyon, ke se nan 523 ou 520 e plis seksyon kominal. Ayiti se yon peyi ki konstitiye. Men, sa k gen mwayen yo, yo kontinye ap mache kreye diskou pa yo, epi yo fè moun kwè se nan Pòtoprens lan tout bagay pase. Ban m fini pou m ba w lapawòl pou m di w yon bagay. Gade nan enstalasyon kowòdonatè Fritz Jean ki sot fèt la, lè l te fèt la. Ou pa wè nan seremoni an, yo pa evoke pyès atik nan konstitisyon swadizan amande a. Seremoni an fèt se sou akò, vi tèl akò, vi tèl akò. Yon moun ka rive nan pi wo nivo de leta epi ou pa pase pa la konstitisyon. Bon se la lwa mè, kòman n ap fè la lwa mè nan yon peyi epi nou pa kenbe konstitisyon an? Paske la mafya, sektè ekonomik lan ki dèyè tranzisyon an, k ap fè bè yo, yo pa pèmèt ke pawòl sa yo pale. Men mwen menm aprèmidi a nan echanj ke m ye avè w la, m deside pale tout sa m ap pale avè w la yo paske Ayisyen pa konprann. Ayisyen pa konprann ke jan w wè Pòtoprens okipe pa 85 pousan bandi a, Ayisyen pa konprann ke se Pòtoprens jiskaprezan yo rele Ayiti. Ayiti se Plato Santral. Ayiti se le Gran Nò. Ayiti se le Gran Sid. Se sa l vle di. E depi w ap pale pawòl sa yo nan peyi sa, ou deranje moun. Paske pawòl sa yo pa pale. Men jodi a, mwen m te vle pale yo avè w, e m ap retounen w lapawòl kounye a pou nou ale kote nou prale a. E mèsi ansanm avèk depite Caleb Deramond. Alò, rapidman, m pa konnen si gen anpil nan nou ki gen entèvansyon e pou nou kominike ansanm avèk envite a. E nou kapab leve men nou. E jan sa fèt la, se ke yon minit pou fè entèvansyon an, epi pa la swit, envite a li menm, l ap gen pou li kapab reponn ansanm avèk kesyonman ke ou poze l la. Alò, nenpòt moun ki enterese, ou kapab leve men ou, n ap fè sa nan prensip, avèk disiplin, e pou nou kapab kontinye ansanm avèk pawòl espesyalis. Nou gen Lakaina, ki kapab unmute tèt li pou poze kesyon li rapidman. Lakaina? Mwen menm se pwofesè Amary Joseph Noël. E kesyon an se paske depite Caleb di ke pa gen ekonomis ki ka di konbyen kòb konstitisyon an bezwen pou l aplike. M ta renmen l esplike nou ki enterè afimasyon sa. Enterè afimasyon an, pwofesè, m ap pwofite salye w paske w te pwofesè syanzimèn, donk mwen menm m konn sa w fè nan syanzimèn. Sa ki rive pwofesè, se sa m sot di a, le budget symbolise la loi de finance. La loi de finance dwe reponn a la loi mère, a la loi mère. Paske ki sa k rive? Sa k rive pwofesè, kòman pou n di nou gon konstitisyon, nou fè bidjè a, petèt ou pral di m, pandan 4 an asanble pa m nan èske n te vote bidjè? M a pral reponn ou sa un peu plus tard, paske se jisteman batay sa a ki te genyen, se batay legzekitif ki panse ke paske l gen inisyativ bidjè a l ka fè sa l vle. Men youn nan, alò, jistifikatif ki gen de sa a, paske la loi de finance dwe reponn a la konstitisyon. Ban m senplifye l. Sa vle di, ansanm denstitisyon ki prevwa nan konstitisyon an, lwa de finans lan dwe ba yo pwovizyon. Enben, nan sans sa a, pou m retounen w lapawòl, pwofesè, avèk tout respè ke m gen pou ou, ann pran, pa egzanp, Lakou konstitisyonèl. Lakou konstitisyonèl ke mwen menm, mwen goumen avèk prezidan Jovenel, avèk premye minis Jean Henry Céant pou yo te kanpe l. Konbyen kòb Lakou konstitisyonèl koute e ki sa k fè nou fè yon bidjè lakonstitisyon prevwa Lakou konstitisyonèl epi Lakou konstitisyonèl pa janm egziste? M pran egzanp sa a ki se yon egzanp deta. M pase nan pi wo nivo a. M pase nan pi wo nivo de leta a, sa vle di Lakou konstitisyonèl. Mwen menm, mwen di l ankò, m pa detounen l. Mwen se youn nan moun ki goumen a prezidan Jovenel pou m te fè sa a. Mwen goumen a prezidan Jovenel sou la lwa òganik ki kreye ansanm de ministè k ap fonksyone la yo, ke la konstitisyon pa rekonèt. Men kòman pou la konstitisyon pa rekonèt ministè kilti e kominikasyon, ministè touris e kreyasyon, e jan yo te di l la, kreyasyon endistriyèl. Kòman pou la konstitisyon pa prevwa sa, epi nou gen yon bidjè, ministè sa yo, ansanm de ministè sa yo gen bidjè nan lwa de finans lan y ap egzekite. Mentnan, kisa pou n fè? Fò n gade kisa ministè sa yo ap boule, pou n konnen sa konstitisyon an, e valè ekonomik konstitisyon an. Donk, si se sa k rive, se ke nou pa janm gen ekonomis ki rive fè valè ekonomik konstitisyon an, pou n gade valè ekonomik sa a, kòman n ka ajiste l a egzistans enstitisyon deta ki genyen yo. Se la m ye. Ok, m a reprann lapawòl, mwen gon lòt men k leve, men m ta renmen w ajoute aprè, pa rapò a yon plan de devlòpman, ki wòl konstitisyon an dwe jwe, èske se pa yon plan de devlòpman ke nou pa genyen? Ou mèt kontinye. Ok, m ap reponn ou rapidman, pwofesè. Paske de inivèsitè nou ye, nou ka di sa nou vle a, en peu de mots. Plan de devlopman, se sa konstitisyon an bay. Mentnan, moun ki pi plimiyan pase nou, yo ka di nou, malgre konstitisyon an, il faut des lois d'application. Pa gen dram. Men, sa konstitisyon an bay kòm aki, se ke nan konstitisyon sa a nou gen la, la plus petite administration, la plus petite unité administrative du pays, c'est la section communale. Se sa konstitisyon an fè. M pa bezwen prezante atik la, paske moun ki konn konstitisyon konnen l. La plus petite unité administrative du pays, c'est la section communale. Donk sa ta vle di, apati de konstitisyon an, si n ap fè yon plan de devlopman, n ap kòmanse apati de la section communale. M ap ba w egzanp senp. Prezidan Jovenel te lanse karavàn chanjman. A ki kolektivite l te chita pou l te gade kisa seksyon kominal la bezwen pou l avanse vers le département et vers Haïti? Depite Piyon an, depite Piyon an te fè yon pwopozisyon de lwa sou kesyon ak de nesans. Pwofesè, jiska jodi a 30 septanm n ap pale ak a 5 è 14 la, gen moun k ap fèt ann Ayiti jodi a k pa gen ak de nesans. E la konstitisyon prevwa tou sa. Mentnan, si nou pati de reponn a sa konstitisyon an ye, n ap jwenn devlopman Ayiti, wi. Je m'arrête là. E nou prale ansanm avèk Karyès ki leve men l. Mèsi, Prezidan. Depite Caleb, Wi. Nou remèsye ou pou dèske ou reponn spontaneman a envitasyon MAT. Nan brèf entwodiksyon ou te fè a, nan ti rale ou sot fè a la, ou di 2 mo. Ou di 2 bagay ki preyokipe m, ki entèpele m. Ou di ke Prezidan Preval, se te diskou li, li te toujou di ke la Constitution de 1987, se on sous de konfli, se on sous denstabilite politik. Wi. Misye fè tout manda l la ap repete sa. Dezyèmman, ou di on mo ki fò. Ou di ke le pays est dirigé par la mafia. Le pays. La mafia de Port-au-Prince. La mafia de Port-au-Prince. Bon, la mafia de Port-au-Prince. Parce que c'est un homme d'État qui le dit, ancien parlementaire, e mesye depite Desrameaux, e lè l di yon bagay, li konnen sa l di a, li konnen, c'est un universitaire, sot raple sa, li konnen le sens des mots. Kisa, daprè ou, pou nou ta fè, pou n sòti anba mafya sa k ap toupizi peyi a? Ban m reponn ou rapidman, e m pral di w yon mo ki fò la. Pou n sòti de mafya, se la revolisyon ekonomik pou n fè nan peyi a. Ce que nou pa gen kapasite pou n fè. Ou pa bezwen mande m sa k fè n pa gen kapasite pou fè l la, paske ki dòn òdòn. Ki dòn òdòn. Paske deja, bon, la nou prale vrèman de fason kru. Tout tan y ap di se politisyen yo ki met peyi a nan nivo sa a. Men youn nan bagay Karyès, nenpòt moun ki sou konferans lan la, di m ki pati politik ki gen lajan nan peyi a. Pati politik yo se de estrikti pòv ke yo ye, yo pa gen pouvwa ekonomik. An Ayiti, se, alò mwen m toujou fè refleksyon sa, e kòm gen pwofesè a Marie Noël sou gwoup la la, ki ka di nou plis, se paske se yon ene ke l ye. Mwen menm m toujou ap reflechi sou sa. Dans ce rapport économie politique, kiyès ki fè lòt? Se la politik ki fè lekonomi oubyen lekonomi ki fè politik? M konn repons lan, youn nan repons se ke, pa egzanp, kandida a la prezidans ke sektè prive a fè rive prezidan an, lè l rive prezidan se li k ap deside. Men m ap reponn nou rapidman. Emisyon m ap fè la a se yon emisyon istorik. M ap reponn nou rapidman. Malgre se lekonomi ki detèmine lapolitik, jodi a, nou pa ka detèmine ki sektè k tiye Jovenel Moïse. Paske Jovenel Moïse se jisteman sa k tiye l. Youn nan eleman ki tiye Jovenel Moïse se la batay ekonomik. Jovenel Moïse deside fè yon revolisyon ekonomik. Mwen menm ki te depite, e kote m chita ap pale avè nou la, men foto l avè m anfas mwen la. Mwen m bouke pale avè l. Men Jovenel Moïse te gen yon defo, defo ke l te genyen an, se ke li fèt le 7 out. Ou wè l fèt 26 jen, nou tou rele l li fèt le 7 out. Sa vle di il sait tout. Lè w ap pale avè l, lè w ap pale avè l sou yon dosye, si w di l A, li gentan nan W avè w. Donk se sa. Paske youn nan bagay ki disparèt Jovenel, se la batay ekonomik. Jovenel leve, li tonbe, li tonbe, l ap goumen fas a yon sektè nan sektè prive a, pou l goumen avè yo, epi l ap bay yon lòt sektè privilèj. Enben, sektè sa ap met ansanm, y ap tiye w wi. Paske m pral pale pawòl avè nou la, ki se pawòl granmoun. M se yon vis prezidan chanm depite, m p ap sere anyen la. E anyen p ap rive m, nou pa bezwen pè. Gade, Wilson Laleau ekri yon liv. Ansyen minis finans, ansyen direktè kabinè Jovenel Moïse. Wilson Laleau, lè Michel Martelly prezidan, lè konfli APN nan leve, lè Bidjo e lè Bosan, se Wilson Laleau prezidan Martelly te bay abitre sa. Se nan abitraj Wilson Laleau ki vin fè pò Lafito a. Pou te separe konfli sa a, yo kite APN pou lè Bosan epi yo bay lè Bidjo aksè pou yo kreye pò Lafito. Wilson Laleau ap peye se pri jiskaprezan wi. L ap peye se pri jiskaprezan e l pa an Ayiti. E sa m ap di nou la e ti frè l mwen ye. E paske m se yon òm deta ki fè l rakonte m sa. Donk de kisa n ap pale la a? Sa vle di, se lè m di la mafia de Port-au-Prince lan, m pa pale de 2 moun non. Se le secteur des affaires wi ki sa. Paske la révolution de 1804, nou fè yon batay politik oubyen yon batay deta, nou pran leta. Men, se paske nou pran leta wi ki fè Lafrans te mande nou endemnite pou yo te rekonèt nou an. Se endemnite sa a ki fè jodi a nou nan kondisyon ke n ye a wi. Paske la révolution économique, la bataille de Vertières ou l'indépendance de 1804 pa t reyisi revolisyon ekonomik lan non. Gade kòman prezidan Macron kanpe la dènyèman, li di Lafrans ap bay Likrèn 2 milya dewo pou goumen kont Larisi. Men nan batay n ap fè pou lajan endemnite a retounen an, Jean Bertrand Aristide peye se pri nan manda l la. Men gade sa, gade sa kòdonatè Leslie Voltaire te di. Li rankontre prezidan Macron, se prezidan Macron ki raple l sa. Kòb restitisyon an, wi, se prezidan Macron ki raple l sa. Quoi nous parlons là? Sa vle di, yon Ayisyen au plus haut niveau de l'État rankontre yon prezidan fransè, se li menm ki di w li konnen gen yon restitisyon ke Lafrans dwe Ayiti. Kòmsi ou pral rankontre yon prezidan fransè, ou pa konn le premye mo pou di l se sa? Se pa lekonomi? À la prochaine. Se lekonomi. Nou prale ansanm avèk iPhone. iPhone, ou gon kesyon? Ann ale, ann mute tèt ou. M panse se Brismon, je crois. Wi, se Brismon. Ok. Brismon Victor, donk, m ta renmen, premyèman, di depite Caleb mèsi, le fèt ke l vini pou l fè des échanges avèk Matt. E depite a di ke konstitisyon 87 la pa janm aplike. C'est un constat. C'est un constat. La konstitisyon pa janm aplike. Mwen menm, m ta renmen nou ale au-delà de ce constat. Ki koz ki fè l pa janm kapab aplike? E gen kòlèg mayo wouj la ki bezwen pale. M bezwen poze yon kesyon. Oh, ou vle poze yon kesyon, James, right? Yes, yes. Ok, ale, vas-y. Ok. E depite Caleb Deramond, kòm etan done ou di mafya Pòtoprens kenbe peyi an otaj, kisa nou ka fè pou n sòti peyi anba men, anba grif mafya sa yo? Ok, ban m reponn ou rapidman pou si w ta gen yon dezyèm nivo. Se sa m sot di, e sa m sot di talè a pa rapò a konstitisyon peyi a. Devlope Ayiti, li pase pa, paske, ekout, qui peut plus peut moins. Nou menm kòm moun, nou soti nan zewo, nan jou n te fèt la. Pa egzanp, mwen menm m soti de premye septanm, le mardi 21, le mardi 21 septanm a inè de laprèmidi mwen fèt. pou m rive jodi a, a 30 mas 2025. Donk, sa vle di m soti nan yon pwen zewo pou m rive la. Men mentnan, kòman peyi a konstitiye? Peyi a konstitiye de, jisteman, peyi a konstitiye de, wi, peyi a kòmanse pa la pli petite unité administrative, jan m t ap di l la, de la section communale. Ou konn sa k pase deja nan egzèsis n ap viv la la? Yon azèk ki se yon eli de la Repiblik, li te an kontravansyon avèk lapolis. Pandan l an fonksyon, lapolis arete l wi. M pa sonje, men li nan dokiman m wi, men fò m al chèche nan valiz mwen pou m gade, paske m toujou note bagay sa yo. On kazèk ki se yon eli de la Repiblik, on polisye, sa vle di, se pa, e pa flagrans non, e pa nan flagrans non ke l arete l. Pou yon akizasyon, yo arete yon kazèk, yon eli. Ki sa k pase? Paske se yon nèg andeyò ke l ye. Se yon nèg andeyò. Paske mwen menm, mwen menm nan palman an, tout moun konnen l. Bon, prezidan Martelly te fè arete depite Anel Belizaire. Depite a, lannuit lan, tout palmantè yo pa al chèche l. Yo pa al chèche l nan penitansye. M ap pale de 49èm nan, wi. Se asanble a, wi, ki pou delibere palmantè a pou l al devan lajistis. Se pa eli tout moun ye? De azèk la jiska senatè a, jiska prezidan de la repiblik la, se pa yon eli ke l ye? Mentnan, se la e la k fè, se sa m di w. E la mafia de Port-au-Prince, li pa rete sèlman nan nivo ekonomik la non. Regard, le palais national, ki gen tout anplwaye ke l ap viv la, ki kab fonksyone ladan yo, lè palè palè, lè l gen prezidan repiblik la. Se sèl prezidan repiblik la ki eli, wi, k ap travay nan palè. Sèl prezidan repiblik la ki eli e ki gen dwa pou l nome prè de 400 e plis moun nan kabinè pa l. Prezidan an ka nome plis de 400 konbyen moun nan kabinè pa l. Men sèl li ki eli, wi. Eben, Jovenel Moïse, se pa pou kont li l mouri? Bon, pou yon nèg prezidan, ou gen tout privilèj sa yo, ou gen tout moun sa yo avè w, epi w mouri pou kont ou. Menm yon chyen nan lakou a pa mouri avè w. Enben, mwen menm mwen toujou di sa wi, sosyolojikman paske m fè syans imèn, youn nan bagay ki tiye Jovenel, se se rejè de Jovenel Moïse wi. Pòtoprens pa t janm aksepte Jovenel Moïse. E jiska jodi a Pòtoprens pa aksepte Jovenel Moïse. Jovenel Moïse se yon nèg papa l se moun Latòti. L al fèt nan Nòdès. Jovenel Moïse pat menm jan avè m. Jovenel Moïse pa fè Sen Marsyal. Jovenel Moïse pa fè syans imèn. Jovenel Moïse pa fè Lekòl Nasyonal Dèza. Gen moun Jovenel pa konnen. Malgre Jovenel te rive prezidan, gen de salon li pa t ap janm ka frekante nan Pòtoprens. Pòtoprens c'est un tout. E se sa k rive la a. Ban m di nou yon bagay pou n ka konprann sa m ap di a. E dimanch, dimanch 16 mas ou 23 mas, 160 an Sen Marsyal, nan legliz Sen Pyè. Lè m antre nan legliz la, m chita nan twazyèm ban. Nou konn sa k fè m chita nan twazyèm ban? Paske Leslie Voltaire avèk Smith Augustin te nan premye ban an. Sekirite rapwoche l yo nan dezyèm ban, mwen m nan twazyèm nan. Sa sa vle di? Sa vle di Leslie Voltaire e Sen Marsyal li te lekòl wi. Pwomosyon 68 li ye wi. Smith Augustin manm CPT e nan pwomosyon aprè m li vini wi. E pa avan m non, aprè m. Men kisa k pase? Se nan Pòtoprens lan yo leve la a. Gen de kout wòch y ap tire, gen de kout wòch y ap tire sou Jovenel. Yo p ap tire l sou lòt moun. Tout tande w tande Fritz Jean, kowòdonatè CPT a, e nèg Sent Sizàn li ye wi. An, nou rete kwè Fritz Jean kapab rantre tout kote nan Pòtoprens la? Inivèsitè la k ap pale kounye a. Sosyolojikman, gen de salon Fritz Jean p ap janm antre la nan Pòtoprens. E si l antre paske l se kowòdonatè CPT, kon l pa kowòdonatè CPT, l p ap gen aksè a salon sa yo ankò. M retounen. Tann mwen, tann mwen Brismon. E... Ou mèt bay zanmi a lapawòl, paske ou konnen palmantè ban m tou mande yon bagay tou, e, depite Caleb. E, gon bagay ou di ki mansyone, e, ou mansyone la talè a la, byen avan ke m bay Brismon. E, m ta renmen, e, ou konnen, m pa twò konn lalwa yo byen, men m ta renmen konprann sa pati sa byen. E si toutfwa ke depite a se te an flagran deli yo te pran l, ou panse ke li t ap toujou de miz ke e pou depite yo ta al chache l nan selil la? Non? Non, nenpòt jan, nenpòt jan w arete yon eli an fonksyon, pa egzanp, m pran palman an, se pa palmantè m te ye, w ap arete l, ou pral nan asanble a avè l. E menm si w arete, menm si w jwenn flagrans, ou pral nan asanble avè l. E asanble a pou deside si l ap voye l nan jistis. Men sa k fè w tande konstitisyon an pwoblèm nan. Se ansanm de bagay sa yo ki pwoblèm. Sa se yon bagay ki ta sipoze chanje, hein? A men poukisa pou l chanje? Se poukisa pou l chanje alòske yon depite, yon senatè, se konsa l ye, yon azèk kazèk, yo menm yo arete l kareman. Non, se eli yo pou yo respekte o menm nivo. Wi, wi, alò, m konplètman dakò avè w, wi, eli yo sipoze respekte nan menm nivo, but, men sa k fè m pale de chanjman ki sipoze fèt la, se paske ou mèt tande tout bagay, si w Ozetazini, e ou se yon depite oubyen yon senatè, gon bagay ou fè an flagran deli, y ap met minòt nan bra w, wi. Ou vle m reponn ou? Kounye a, kounye a nou pral fè kilti jeneral. Regard. Gade sa ki pase nan Jeffrey Goldberg, nan enfòmasyon yo mete Jeffrey Goldberg e sou gwoup ransèyman deta Etazini an. Gade, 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 gade la dam ki direktris FBI. Li bay komisyon Sena a manti. Li bay komisyon Sena a manti. Gade jan Prezidan Trump soti pou l kòmsi ridikilize sa. Alèske se yon kesyon deta, konvèsasyon yo pibliye, sa sifi pou te destitiye Prezidan Trump wi. E sa son lòt deba wi. Ou konn pou ki rezon? Non, li pa lòt deba non. Li tou senpleman lè Letazini, nou dakò l, nou pa ka kòmante l, paske Etazini se pi wo leta, epi lè l ann Ayiti li menm, li sou twotwa a. Non, non, men sa m vle di lè m di se yon lòt deba, paske li plis wotman gon jwèt politik konparativman avèk senaryo ke lè moun nan depite a ann Ayiti, kote ke si l fè yon bagay an flagran deli a. Paske gwoup chat la, malgre ke yo di ke enfòmasyon sansib yo, e enfòmasyon classify ki ta rive e pibliye yo, men yo toujou, m ta kapab di, yo nan denial. So, sa vle di yo toujou di ke e sa se pa vre, e se enfòmasyon sa yo se pa t plan. So, sa vle di ke yo toujou gon fason ke yo di l. Men m ap pale w de yon ka, de yon ka ki yon moun ki fè yon bagay an flagran deli konsa. Ban m ede w. Sa ki rive, se ke gen yon nivo ke l ye nan Leta, gen yon nivo li rive nan Leta, li pa politik. Paske gen 2 nivo, gen 2 nivo nan syans politik la. Gen nivo politik, gen nivo deta. Pa egzanp, ou wè mwen menm, mwen m pa janm aksepte pou moun ap di m se politisyen. M pa t janm politisyen. M ale sou yon platfòm, m al nan eleksyon. Mwen rive vis prezidan chanm depite, mwen se yon òm deta. Jiskaprezan, m pa yon òm politik. M se yon òm deta. Mwen menm mwen pati de leta. Ki sa k rive? Sa k rive a, enben se senp, le 20 janvye, Prezidan Trump siyen yon dekrè, li libere 1500 moun ke yo pran an flagrans, ki rantre nan Kongrè ameriken an, ke m ale 2 fwa ladan an, e m pran lapawòl pandan 2 fwa yo. Lagras prezidansyèl. Moun sa yo fè flagrans, epi Prezidan Trump fè lage yo avèk yon dekrè. Sa yo pa politik non, sa yo se leta yo ye. Mèt Deramo. Wi. Ann ale non. Ou mèt ale wi. Alò, m pa konn ki kote, alò, men, Mèt Caleb, m prale trè trè vit avè ou, paske m ap antre nan ayewopò la. E ou di ke konstitisyon an pa janm aplike. Sa, se, this is the fact, se fè a. Konstitisyon an pa aplike. Wi. Mentnan, kounye a, sa m ta renmen pou w ta ede nou ladan l, ki koz ki fè konstitisyon an pa ka aplike? Pa aplike oubyen ki fè l pa ka aplike? Sa se youn. E nou di ke youn nan, m pa konnen si e mèt Amary, e m kwè nou di ke konstitisyon an se deja un plan de développement. Alò ke m gen dwa kandida sou menm konstitisyon an avèk ou, m vini avèk yon plan de développement, ou vini avèk yon lòt plan de développement. M plis kwè ke konstitisyon an ban nou yon kad legal, yon kad enstitisyonèl pou nou kapab òganize Leta. Mentnan, lòt bagay ke m ta renmen, bon, monchè m byen kontan w di sa, men raple w byen ke 5 prezidan ke yo asasine yo, se nèg nan Nò yo ye. Yo pa nèg ni Lwès, ni Sid. Egzak, egzak, egzak. Ni Lwès, ni Sid. Egzak. Ok? lekòl la, m konprann kesyon lekòl la. Cela revient à dire en fonction de sa w sot di la, e m kwè l tou, avan ke nou gon pwoblèm politik vrèman à l'intérieur de ce pays, nous avons un problème social. À la mort de Christophe, yo pa fè le ralliement du, yo pa fè le ralliement de l'ouest et du sud au nord. On a fait le ralliement du nord à l'ouest et le sud. E se sa n ap peye. Lè w pale de mafia de Port-au-Prince, se pa la mafia de Port-au-Prince. Les hommes de l'ouest et du sud k ap mennen peyi a depi aprè 1804. E yo kreye tout kalite lekòl ki genyen. M byen kontan w pale de ou sot seminè, etsetera. Mwen menm se liseyan m ye. Liseyan. E lè w pale de Fridjan, Fridjan sot Kolèj Notre-Dame, hein. Faites très attention. Kolèj Notre-Dame, se ekip sa yo k ap dirije Ayiti. E m ta renmen konnen poukisa k fè konstitisyon. M ap tou kite w avèk prensip de dwa sa yo. La loi ne crée pas. Lalwa pa kreye anyen. La loi ne fait que régir une situation de fait. Lè nèg yo pran yon konstitisyon, yo pran tout kalite kote, epi yo vini avèk yon bagay ki pa gen okenn harmonie en ce qui concerne la culture haïtienne, en ce qui concerne le plan organisationnel de ce pays, m pa wè kòman yo pral aplike l. Kòman yo pral aplike l? E answit, lòt remak m t ap fè, e m kwè ke ou pale de nou pa gen, nous n'avons pas la capacité économique. Oui, nous n'avons pas la capacité économique. Èske. Yeah. Yeah. Ok. E youn nan bagay ke pou n konnen, la capacité se construit. Nou kapab konstwi kapasite a. Si n pa vle konstwi l, nou rete n ap mache dèyè djòb kay moun, se nou menm ki fè l, men nou ka konstwi kapasite sa a. E m byen kontan w di l, m byen kontan w di yon seri de verite, men m ta renmen w ale bokou pli lwen ke sa. Et il y a deux noirs dans le pays. Il y a le noir du Nord, là où arrive Christophe. Il y a le noir de l'Ouest et du Sud. Le noir du Nord est nationaliste. Se paske nèg nan Nò a poze des problèmes d'ordre national. Yo asasine yo. Nous sommes de l'Ouest et du Sud. Moi, je viens du Sud. Nous posons des problèmes d'ordre social. Paske nou pa gen plas nan sosyete a. E yo pa t kite nou gen plas ladan l, yo pa vle voye n lekòl. Se revolisyon Christophe la nou dwe fè nan peyi a. Nou pa bezwen ret nan pale anpil avèk nèg yo. W ap pale de mafia de Port-au-Prince, ce sont les hommes de l'Ouest et du Sud. Dakò, mèsi. Trè byen. Bon, mwen renmen echanj sa n ap fè la. E echanj sa, fò m di nou tout moun k ap swiv la yo, mwen menm, e pandan 4 an, de 2016 a 2020, sa m ap fè la, m te konn fè l avèk ansanm de depite yo nan biwo pa m, nan biwo vis prezidan pa m. M te konn fè sa. Ban m, m konnen gen anpil moun ki vle pran lapawòl, men deba a tèlman wotman entèlektyèl ke nou oblije sèvi, nou oblije pran le presizyon sou tout eleman yo. Alò, youn nan bagay ki rive, m ap di l rapidman paske m oblije pale kout pou plis moun ka pale. E jan gran frè a sot di l la, ban m reponn li rapidman nan sans sa, la loi ne crée pas, mais la loi prévoit. Se youn nan dyalektik ki gen. Ou wè m di dyalektik, sa pa vle di mwen menm avè w nou pral dakò sou sa. Se dyalektik ke l ye. La loi prévoit. Men youn nan bagay ki genyen avan m bay lòt zanmi ki vle pran lapawòl la, pwoblèm ki genyen an se ke pran pouvwa an Ayiti, la mwen nan la batay politik. La batay politik se la konkèt. Konkèt pouvwa al politik. Men lè w rive nan Leta, li administrasyon, li enstitisyon, li pa politik. Donk se sa k fè anpil moun nyanse politik avèk Leta. Pou batay pou pouvwa, se konkèt, se politik, fò w fè politik pou w rive sou pouvwa. Men lè w rive sou pouvwa, se Leta pou w fè, w pa fè politik. Menm si nou pale de politik piblik, politik piblik se yon bagay teknik. Se teknik li ye. Mentnan gen lòt moun ki ka al pi lwen pou di politik teknik lan, se pandan teknik lan li desizyonèl tou. Pa gen dram nan sa, men se lapanse ki ap evolye ki fè jodi a n rive nan politik piblik. Men mwen menm mwen rete kwè nan peyi pa m nan, jan peyi a konstwi a, li pati de, si nenpòt moun, bon kounye a, ban m rezime l rapidman, paske gen lòt moun ki pral pale. Pyèj ki genyen an, pyèj ki genyen an, se paske chak fwa nou di kandida a la prezidans, kandida a la prezidans lan prezante yon grenn moun pou kont li, li pa prezante yon kò. Pran pouvwa an Ayiti, li pati don ekip. Kòman yon moun pral kandida a la prezidans epi premye minis li pa fè kanpay avè l? Kòman yon moun pral kandida a la prezidans an Ayiti epi pa egzanp ou pa gen 20 kandida depite k avè w pou di depi m eli 20 moun sa yo ap eli? Ou pral kandida a la prezidans ou pa gen 10 senatè avè w pou di 10 moun sa yo eli ansanm avè m. W ap fè kanpay a la prezidans epi ou pa janm rive yon kote w ap fè kanpay epi w di moun ki pral pale la se minis finans mwen. Se pwochen minis finans mwen. Oubyen ou rive nan yon seksyon kominal ou di m pral fè nou tande minis enteryè m nan. Depi nou fè m rive prezidan, men minis enteryè a. M mete l devan nou la, se li ki pral di nou ki politik kolektivite teritoryal m pral mennen. Se konsa yo fè politik. Mwen menm, lè m di nou m pa politisyen, se pa konnen m pa konnen kòman òganizasyon sosyal fèt non. La politique, c'est l'organisation de la cité. Men mentnan, lè w fè kanpay ou, ou se yon grenn pou kont ou. Lè w se yon grenn pou kont ou, kijan w pral fè dirije peyi a? M poko gen 50 an, men m aprann nan peyi Dayiti, yon peta tire Lèziwa. Pou moun ki konn Ayiti, Lèziwa se nan fon Grandans. Apre Dàmmari w ap file antre. Lè w Lèziwa ou wè limyè Jamayik. E direktè touris mwen te ye, sa m ap di nou an m konnen l. Sou Divalye, on moun tire Lèziwa. Pa t gen selilè. Pa t gen entènèt. Moun nan tire Lèziwa a 8 è diswa oubyen a 10 è diswa. Avan l 8 è di maten, François Duvalier konnen ki moun ki tire nan Palè Nasyonal Pòtoprens, li konnen ki moun ki tire, ak ki zam li tire a, poukisa l te tire a, kisa yo fè avè l. M pral di nou plis sou sa. Nou konn sa k fè sa? Se paske François Duvalier te gen sa yo rele sosyete sekrèt nan peyi a. E 7 fevriye 1986, lè nou di Ayiti libere, nou voye Jean Claude Duvalier ale a. Pa Duvalieris non, m ap fè listwa. Enben, sèvis ransèyman ameriken debake nan ministè de Lenteryè. Yo pran gwo kaye ransèyman peyi a, ki te gen tout lis sosyete sekrèt la, yo pran li al Ozetazini avè l. Sekrè k te fè Jean François Duvalier te konnen lè yon moun tire Lèziwa a dizè diswa, nan demen maten avan uitè l konnen l nan Palè Nasyonal la. Enben, lè Jean Claude tonbe, yo pran gwo liv ransèyman sa a, y al avè l. Li pa nan peyi a ankò. Donk, jodi a, sou ki baz yon moun w ap vin di m w ap vin dirije Ayiti, ou pa gen estrikti ransèyman w, ou pa konn sa k rele sosyete sekrèt nan peyi a. Yo di nou sosyete sekrèt se bagay mistik, se vodou, se dyab. Adje wi frè! Mwen menm e syans imèn mwen fè. Mwen renmen antwopoloji, e dayè pwofesè Cournange ka di kijan m te fò nan antwopoloji. Se antwopoloji l ye wi. Sosyete sekrèt la, sa l vle di? Se de moun ki ka mache lannwit a nenpòt lè. Ou rete kwè se dyab, se enfòmasyon y ap chèche. E nan sa nou ye, e nan sa n kite wi. Mentnan, jan gran frè a sot poze m kesyon an, li releve de la culture haïtienne. Men la culture haïtienne, se notre identité, se nou menm, se notre manière d'être, se notre manière de penser, se notre manière de faire. Mentnan, nou pa gon sosyete jodi a ki konnen sa k rele l'être, la pensée et le faire, enben, 27 700 kilomèt kare a, li nan sa l ye a la. Men se pa yon fatalite non. Se pa yon fatalite. Mwen menm, mwen menm k ap pale avè nou an, m se pi piti nan peyi a wi. Men m toujou di moun sa wi. Si wout yo pa t bloke la, a nenpòt lè, si wout yo pa t bloke, a nenpòt lè di jou ou de la nwi, m t ap ka pran machin mwen m al nan nenpòt zòn nan peyi a. M se yon nèg lè m te jenn gason m te konn kouri machin anpil. Men m t ap ka pran machin mwen, m al nenpòt kote nan peyi a. Paske m te vis prezidan chanm depite. Mwen ka, nenpòt kote m ap rive, m rele depite a pou m di l m ap antre. A nenpòt lè a. E sa k Ayiti a. Ou pa ka panse w ka vin dirije Ayiti si w pa konn fen fon peyi a. Peyi a gen prensip, peyi a gen règleman. M pral bay yon lòt moun lapawòl, ban m di nou pawòl la ki pral chofe konferans lan. Nou wè sa k ap pase ann Ayiti a la? DCPJ konn tout sa k ap pase nan peyi sa. DCPJ pa gon enfòmasyon l pa genyen. Mwen retounen lapawòl. Adje. Pwofesè, alò, m ap rele pwofesè Lacaïna, but men, m pa raple m non, se Lacaïna ki sou bagay la. Se pwofesè Amary Joseph Noël. Joseph Noël. Amary Joseph Noël, ok, alright. E m ap di Chantal Auguste mèsi, m wè tèt li la, se li ki envite m, ki fè m, sa se son de tèm ki enterese mwen. M di Chantal mèsi paske m wè tèt li la. Maintenant, Caleb, kesyon pou sortir de la mafia de Port-au-Prince la, m pa di w pa reponn li byen non, men mwen m ap ajoute yon bagay pou ou. Tu as ce droit, tu as ce droit. Premye pwoblèm ki genyen, nou gen yon pwoblèm de monopòl e de kòripsyon ki lye. Monopòl la, se pa konnen w pa konnen, ann Ayiti, se 5 moun ki ka vann fè, tande moun ki ka vann diri, eksetera. Mentnan, kriz la fè ke gon sanblans ki fèt ki ban nou kriz la li menm, li ban nou yon oryantasyon anndan l. Paske kounye a yo louvri pò Sen Lwi a, de tout fason, tan byen ke mal gon ayewopò yo te itilize Jakmèl, gen yonn Okap e gen yonn Okay ke yo pa fon bann pale, men kanmenm i la. Premye pwoblèm m panse nou ta dwe poze pou nou rezoud pwoblèm mafya, c'est une forme de fédéralisme. Sa se yon premye. Lòt ajou m ap fè nan sa nou pale la a, si w wè konstitisyon an pa aplike, se paske nos constitutions ne sont pas nationales. E m min sa m di a. Yo pa nasyonal paske lè nou fè asanble konstitiyant, nou kopye konstitisyon an sou letranje. Se pou sa m te ekri yon atik yon lè, m te di ke le ver en ce qui concerne la constitution est dans l'embryon. Gade, nou kopye bikameralis ayisyen an sou Lafrans, gade ak ki fasilite Macron ka monte gouvènman l, tandiske pou yon prezidan eli ayisyen monte gouvènman l, se lakwa e labanyè. Donk, fò gen kòb ki bay, fò gon bann tranzaksyon ki fèt, yon bann pwoblèm. Jou n ap fè yon bon konstitisyon, fò l soti nan yon vrè konferans nasyonal. Men m di vrè konferans nasyonal. Wi, wi. Pwofesè, ban m reponn ou rapidman paske gen lòt moun ki vle pale. Pwofesè, men ou sot ban m egzanp Lafrans la, ou wè aprè egzèsis ranvèse Asanble Nasyonal la prezidan Macron pran la, menm palmantè Bayrou, premye minis Bayrou ki la, ou wè jiskaprezan li sou koup regle, li sou yon ti fil. Paske Fwon Popilè la jodi a, malgre jan Fwon Popilè la ye, nou pa ka di nan pwochen eleksyon an Mélenchon ka prezidan non. Men nou, ann kite Lafrans, ann kite Lafrans rapidman pou n tounen lakay nou. Men sa m vle di, le prensip pwofesè, se paske mwen menm mwen te di l deja, mwen di l deja avèk prezidan Jovenel, e m di l lòt kote, kòm mwen menm m pa mache twòp nan Pòtoprens, m kite nèg k ap fè sa yo fè yo, mesye dam k ap fè sa yo fè, fè sa y ap fè a. Mwen menm, m ale nan Lasanble Nasyonal de Kebèk. Kòman fè yon ti jèn ayisyèn, bon, m pa ka, yon jèn ayisyèn, m pa ka di, bon, alò nou menm le ti est affectif chez nous, men gen lòt kote ti li diminitif, men ban m di ayisyèn. On pitit fi premye minis Marc Michel rive minis finans a Kebèk. Se paske tou senpleman le prensip palmantaris ke nou tou senpleman kopye, jan w di la, m dakò, men le Kanada oubyen Lafrans, pou yon moun rive minis, pou rive premye minis, fò w t al nan eleksyon. Se nan eleksyon pou ale pou rive nan pòs sa yo. Paske tout pòs yo, tout pòs yo, yo elektif. E mwen menm se la m mande pou n ale. Paske m pral di nou pawòl la, m pral di nou pawòl la ke m ta dwe ekri. Men mwen m pa deside ekri paske Jezi pa t konn ekri. Men, ban m di nou yon bagay. Gade, lè eleksyon prezidan Jocelyn Privert, m te sekretè rapòtè komisyon elektoral la. E mwen ki te anonse gen eleksyon second degré. M te fèk depite. Lè 14 fevriye, dans la nuit du 14 février, gwoup depite yo, asanble depite a vote Edgar Leblanc, asanble senatè a vote Jocelyn Privert. Epi, vòt pa ka fèt, nou, asanble, nou pran yon fermeture de séance, séance sou poz, m bliye kòman bagay sa yo rele a, epi n al nan biwo prezidan Cholzer a nan chanm depite a. Prezidan Privè dakò ak prensip, li ekri nan yon ti fèy jòn, li dakò si l prezidan, se Edgar Leblanc k ap premye minis. Ti fèy jòn sa nan men depite Cholzer Chancy jiska kote m ap pale avè nou la. Se ti akò sa l ekri nan ti fèy jòn nan ki fè nou retounen nan seyans epi gen 3, 4 depite k vote anplis pou Privè, senatè Privè k fè senatè Privè te rive prezidan. Eleksyon sa a fini le 14 fevriye nan a 8 è di maten. E mwen ki te fè eleksyon an. M al lakay mwen, m al dòmi. A midi, yo rele m, yo mande m kote m ye la. M mande sa m ap fè, kote m ye, poukisa, mesye? Nou fin sakaje m konsa. Yo di m non, prezidan Privè ap prete sèman nan palè, fò w vini. Lè m ouvè televizyon lakay mwen, m wè prezidan Privè ap prete sèman. On seyans ki fini a 8 è di maten, wi. A midi, prezidan Privè te gentan enstale. Nan 15 gwoup depite ki te ba l akò pou l rive prezidan, y al lakay li. Yo di l, enben, men papye a, ou te siyen Edgar Leblanc ap premye minis, wi. Li di, mwen menm, mesye, nou fou, m ta bay Edgar Leblanc premye minis? M ap vann nou, m ap vann nou des inédits la. Prezidan Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse, lavèy eleksyon l, gen 48 depite kale Dèlma 30, kay prezidan Cholzer Chancy, 48 depite. Prezidan Jovenel pa t konn kijan l ta pral fè pou l eli prezidan. Excusez-moi. Li voye 48 depite sa yo al travay pou li. 48 depite. E m ap rakonte nou yon ti anekdòt. Liliane Pierre Paul de son vivant, li site non 48 depite yo, li pa janm site non pa m. N a mande m poukisa yon lòt lè. Men, kounye a, lè l fin prezidan. Ou mèt tou di nou pouki. M pa fè sa. Kounye a, prezidan Jovenel, lè l fin eli, 48 depite sa yo al rankontre avè l nan palè. N ap goumen avè l, nou di l se Cholzer k pou premye minis, depite Cholzer Chancy k pou premye minis. Prezidan Jovenel ekri nan menm ti papye jòn nan, nan yon ti papye jòn. Ou wè se papye jòn? M p ap ekri, m p ap ekri an Ayiti, men pitit pitit m ap konn bagay sa yo. Li ekri a vye men goch li a. Li ekri a vye men goch li a, Cholzer Chancy premye minis. Li montre Cholzer papye a. Nan diskisyon n te ye a. Cholzer Chancy te janm premye minis? Donk, m ap rakonte nou sa yo, mwen fè moun Plato Santral k ap tande. Men, m ap rakonte sa nou pou n ka wè nan ki nivo, nan ki nivo nou pran Leta. Se de moun depi yo rive prezidan, wa pa kouzen yo, prezidan pa bòpè yo malgre yo prezidan. Ayiti, yon grenn moun pa ka dirije Ayiti. Ayiti se menm jan avèk, Ayiti se menm jan a nenpòt peyi sou latè. Se paske chak fwa Ayisyen o pli wo nivo ap panse Ayiti, l redui Ayiti. Kòmsi paske l Ayiti, li se betiz. Paske l Ayiti, li se fatra. Non! Ayiti se yon gwo bout peyi. Ayiti se yon gwo tonton peyi. Mentnan nou bezwen moun a dimansyon ki pou konn peyi a. Ki pou konn peyi a de Lèziwa a Wanament. Moun ki pou prezidan an fò l ka leve a nenpòt lè a l ale nenpòt kote nan peyi a. Si moun ki prezidan pa ka fè sa, li pa ka prezidan. Paske gade, ban m di nou dènye frap la, pou m bay lòt moun lapawòl. Lè w prezidan Dayiti, ou se pwotektè de lòd franmason. Ou se pwotektè de lòd nan senkyèm degre. Dayè, yo pa ekri sa, pou listwa e la memwa, se Michel Martelly, prezidan ki inifye la franmasonri an Ayiti. Seremoni sa a fèt, li te an dirèk sou TNH, tout bagay. Michel Martelly inifye la franmasonri an Ayiti. Mentnan, lè w prezidan, w pwotektè de lòd, ou chèf sanpwèl, Ou chèf sanpwèl, vle ou pa vle l, ou chèf sanpwèl. Enben chèf sanpwèl la, nou konn kote l soti, e de sosyete sekrèt la, wi. Sa vle di, paske w chèf sanpwèl vle di, sosyete sekrèt la, li kanpe sou, pa gen anyen k ap fèt nan peyi a pou pa konnen l. E sa l vle di, wi. Gen tout dimansyon sa yo nan prezidan de la repiblik. Lè w prezidan de la repiblik, gen sekrè ke w konnen nan peyi a, moun pa gen dwa konnen kote w antere. Paske gen bagay ou konnen nan peyi a, yon moun pa gen dwa konnen kote yon prezidan de la repiblik antere. Menm si w tande moun di prezidan Jovenel antere anwa nan vilaj Okap la, Menm si moun pa konn kote prezidan Preval antere. Moun pa konn kote Jean-Claude Duvalier antere. Paske ou pa reponn sou federalis la, non? M pral reponn federalis la. E se nan federalis la ke m ye. Federalis la, ban m di nou sa l ye. Epi se sa m ap pale a, pwofesè Amary. Depi w kanpe sou sosyete sekrèt la, w federal, wi. Mentnan, ban m pran federal la nan yon pli wo nivo. Gade, Webster Pierre, lè l te minis anviwònman, tout moun te pran Webster Pierre pou moun fou, paske Webster Pierre t ap fè pwomosyon leta federal ann Ayiti. Leta federal la, l pa soti lwen. Se nan 5 kasika yo l soti. Se 5 kasika yo. Peyi a regle deja, peyi a regle deja. Nou pa pral reenvante anyen. Lè n di leta federal la, peyi a regle deja. Lè 5 kasika, se konsa avantirye panyòl yo te vin jwenn peyi a. E jiska prezan, Ayiti chita sou sa. E lè 5 kasika, se etwal 5 tèt la ke l ye. Se etwal 5 tèt la ke l ye. Mentnan, nou gen yon pakèt moun k ap jwe a peyi a sou prensip ak règleman. Nou pa respekte peyi a. M ap ba w yon ilistrasyon, pwofesè Marie Noël. Nan biwo etnoloji a, m pa kwè tablo sa a, m pa kwè tablo sa a, e m pa konn sa Erol Josue fè avè l. Men nan biwo etnoloji a, gen yon tablo ki make les quatre points cardinaux d'Haïti, wi. Nan biwo etnoloji a genyen l wi, nan 4 pwen kadino Dayiti. Mwen menm, jan m di nou an, m renmen antwopoloji, donk m konn anpil bagay nan peyi m. Donk, si gen yon kat jewografi ki di les quatre points d'Haïti, bon kòman moun pral prezidan? E Lorimer avèk François Duvalier ki fè biwo etnoloji. An, lè François Duvalier t ap fè biwo etnoloji, e jwe l t ap jwe? Mentnan, prensip federal la, li la deja. Prensip federal la, nou chita sou li. Men, nou chita sou li san n pa konn sa l ye. Paske se sa m ap di la yo, se prensip imen ke yo ye wi. Se prensip imen. Moyiz ki libere pèp Izrayèl la. Men Moyiz fè 40 an ap etidye tout maji ki te gen ann Ejip wi. Moyiz te konn tout maji ki te gen ann Ejip. Donk sa vle di, lòm ki aple pou l domine a, fòk gon moun ki gen kapasite domine peyi sa a. Fòk konn peyi a. Ou pa ka prezidan de la repiblik, ou pa ka fon kout fil pou rele pyès moun Lèziwa. Donk, yo, prensip federalis la, li la. Prensip federalis la, e sou li Leta a kanpe. Men nou pa gen moun, nou pa gen moun ki ka transande pou yo rive la. E se paske nou pa ka transande ki fè n ap pran frap n ap pran la yo. E nou prale avèk yon lòt moun. E a note ke nou rete 10 minit sèlman avan ke nou tèmine. Ah, malerezman. Malerezman. E n ap pran Karyès avèk iPhone. Wi, mèsi prezidan. Depite Caleb, ou brase kouto a nan plè a. Ou bay anpil verite. Ou di ke le prezidan Jovenel Moïse, il n'était pas accepté. Se vre. Nan, ou pale de Petit Séminaire, Collège Saint Martial. Se vre. Nan peyi a, les chefs d'État an jeneral, yo te sòti Sen Marsyal, Sen Lwi Gonzag, a François Duvalier, Lycée Pétion. Paske Lycée Pétion se yon ansyèn lekòl. Men, jeneralman, peyi a te dirije jiskan 1986 pa les hommes de Saint Louis Gonzague et les hommes du Petit Séminaire Collège Saint Martial. Wi. Brismond Victor te pale de 5 chèf deta ki te mouri yo, se nan nò yo te sòti. Nou pale ankò de la mafia de Port-au-Prince ki pran peyi a an otaj. E la mafia de Port-au-Prince, li dirije pa le secteur privé. Depite, san w pa di sa, èske w pa panse nou nan yon lit de klas san nou pa di non an? Èske nou pa nan yon fòm de lit de klas la a, kounye a nan sa k ap fèt la la? Ede m konprann. Ok, sou lit de klas la, anfèt, mwen menm, gon ti blag nou konn fè, paske n te lekòl. Pa egzanp, kesyon 3 mouvman nan bakaloreya. Tout etidyan dan le tan ki ta pral nan bakaloreya toujou etidye 3 mouvman. 3 mouvman an, men kòman l fèt. Sa vle di, si yo bay yon sijè sou mouvman esklav, li di w 3 mouvman soti. Si yo bay yon sijè sou afranchi, li di 3 mouvman soti. Si yo bay yon sijè sou mouvman blan, li di 3 mouvman soti. Men 3 mouvman an, se pa paske li esklav ki fè l 3 mouvman. Batay sa a, li ale, li jenerasyonèl. E mwen menm, akote de klas, mwen menm plis rele l mouvman, men mouvman sosyal ki vin fè klas jodi a. Byen si nou konnen kesyon klas la, men sa k rive, ou wè m di mouvman dè zesklav, mouvman dè zafranchi, paske dan la koloni, e nou fè devyasyon an akoz de kesyon ekonomik e lòt naratif, lè zesklav e lè zafranchi se de nwa ke yo ye. Les esclaves et les affranchis se de nwa ke yo ye. Menm si yo milat se nwa yo ye, yo pa blan. E nou fè la batay de lendepandans sou prensip sa a. Nan esklav la nou konnen gen esklav de jaden, esklav domestik, esklav a talan. Men afranchi a pa blan. Donk, kounye a, nou konnen la batay de lendepandans, se esklav de jaden yo ki te nwayo batay de lendepandans la. Lèzafranchi pa t vle la revolisyon, yo pa t vle le radikal, yo pa t vle la revolisyon jeneral. E le premye janvye 1804, sou la plas dèm de Gonayiv, te gen de jenero fransè ki te la tou. Te gen de jenero fransè ki te la lè yo vin al kase pòt rezidans Bwa-Ontonè la. Paske Bwa-Ontonè, lè l al ekri ak de lendepandans lan le 31 desanm nan, misye t ap bwè, li fin ekri ak la epi dòmi pran l. A 8 è di maten, lè yo wè l pa ka leve, yo kraze pòt la, yo pran ak de lendepandans lan. Bwa-Ontonè e dòmi li t ap dòmi. Men mentnan, ban m tou pwofite di nou sa pase emisyon an pral fini. Moun Fò Libète toujou revandike ke lak de lendepandans se Fò Libète li te fèt. E sa k fè m fè 2 videyo sou sa. Men ki sa k pase? Le premye akt ekri Fò Libète, lè l rive Gonayiv, jenero yo di se pa akt sa a ke yo bezwen. Yo voye Bwa-Ontonè al fè lòt la. Men kòm premye a se Fò Libète li te fèt, moun Fò Libète tou revandike ke premye ak dènye plas la se lakay yo. N a fè yon lòt emisyon sou sa lè n bezwen pale peyi. Bon, ban m reponn kesyon an rapidman. Donk, se pa, se pa, li pa, li pa yon batay de klas, jan n di l la, nan nivo sosyolojik avèk sa klas vle di. Men, si gen yon klas ann Ayiti, se de klas ki genyen. Klas pòv e klas rich. Paske mwen menm sa yo te konn fè m etidye nan sosyoloji, klas mwayèn nan, se yon klas an tranzit. E jodi a klas mwayèn Pòtoprens lan, se li menm k al nan Biden. Klas mwayèn Pòtoprens lan, e li menm ki gen pwoblèm jodi a avèk Donald Trump sou kesyon e Biden nan. Paske ki sa k rive? Yo te konn di nou, se sa k te ye nan listwa, milat pòv se blan, milat pòv se nwa, esklav rich se blan. Se pa vre. E lit de klas sa a, jodi a, li pa kenbe ankò paske li vin solidifye. Li vin solidifye. Gen youn nan kanaval nan ane 1900, 2000 yo, ki te gen yon afè mouch tonbe nan lèt la. Ou wè jan l vin sibliminal? Nan kanaval li sibliminal. Mouch tonbe nan lèt la. Donk, se yon bagay ki vin, li gon konstwi ladan, li gon konstwi ladan. Youn nan defi ke n genyen jodi a, tout ansanm dentèlektyèl ki, ban m ta di, anviwon 16 milyon dAyisyen k ap viv sou latè a, men l plis ke 16 milyon, l ka menm 20 milyon Ayisyen k ap viv sou latè a, mas kritik la, mas entèlektyèl la, li pa ka rasanble pou l pwodui yon memwa, pou l pwodui yon diskou, pou l pwodui yon lide, pou l konstwi yon ideyoloji. Paske mwen menm gon eksperyans ke m ap fè. E pa de moun ki pa gen doktora nan Pòtoprens la non. Malgre nou wè moun ap kite peyi a, chaje moun ki gen doktora la wi. Avan w vire yon kote w tande entèl se doktè, entèl se doktè, entèl se doktè, entèl gen doktora, entèl gen doktora wi. Bon pou moun gen, pou yon sosyete gen tout doktora sa epi pa ka gon, pa ka gon panse ki konstwi. Paske moun sa yo gen doktora, ban m bay lapawòl rapid. M pral di yon bagay la ki karikatiral, men se sa l ye. Se de moun ki soti nan grann vil yo, jan w wè zanmi an sot di, ekonomis Fritz Jean, se Notre Dame li te ye, men se Notre Dame Okap. Li pa kongreganis tankou nou menm ki te kongreganis nan Pòtoprens lan. Paske depi dè tan, la République de Port-au-Prince, jiska moman pale la, l poko ka detwi. Men kòman l ye? Se yon ti jèn fi oubyen gason ki soti an pwovens. ki soti nan yon gwo lekòl an pwovens, ki soti Maznòd oubyen ki soti Nòtredam Okap, Maznòd Okay, l antre Pòtoprens. Fanmi l lwe yon chanm kay pou li, li fò, li briyan, l ale nan fakilte de dwa oubyen l al nan jeni oubyen l ale nan medsin. L ap etidye. Li tèlman sot nan yon lekòl ki briyan, epi li rive nan fakilte a, li loreya. Li toujou loreya. Men sèl prensip li genyen, sot nan fakilte a, rantre lakay li, manje, dòmi. Yo voye pwovizyon pou li sot an pwovens, li manje, l dòmi. Li toujou loreya pandan 4 an nan fakilte a. Li jwenn yon bous. L ale Ozetazini oubyen l al ann Ewòp. Lè l rive ann Ewòp, li rantre nan yon kanpis. Li rantre nan yon dòtwa. Li poukont li nan dòtwa a. Se yon sèl bagay li genyen. Li manje, l al nan kou, li rive fè yon metriz. Li vin fè metriz la, l fè yon doktora. Doktè, byen briyan, epi l retounen ann Ayiti. Moun ki suiv tout sa m sot di la, di m ki karakteristik moun sa a ki vin doktè a. Ki dimansyon sosyal li? Èske l janm viv a moun? Èske l konn moun? Se sa nou gen ann Ayiti jodi a nan moun ki gen doktora. On pakèt moun ki leve k al fè doktora, nou pa chèche konn kiyès yo ye, kiyès ki fè kisa. Se de moun ki briyan, ki trè briyan. Epi yo gen chans fè tout etid yo, fè doktora. Men yo pa gen dimansyon imèn, yo pa t konn jwe mab, yo pa konn jwe kay, yo pa t konn jwe foutbòl, yo pa nan chanpyona katye, yo pa konn fè zikòs, yo pa t konn jwe lago. Si w pa gen dimansyon imèn sa a, menm si w vin gen doktora, ou rive minis, menm si w rive minis, ou rive direktè kabinè, ou gen dimansyon imèn, ou konn viv a moun, ou te konn sa k moun. E sa sa vle di wi. E nan sa nou pran jodi a an Ayiti nan nivo entèlektyèl la wi. M t ap pale de politisyen, kounye a m tounen sou entèlektyèl la. Gon pakèt moun nou tande k fòme, ki plime an, yo pa gen okenn dimansyon imèn lakay yo. Paske yo pa t konn viv a moun. Yo tonbe etidye, yo fò, yo Pic de la Mirandole, cheve yo 17 wotè, yo pale fransè pi byen pase blan, yo pale anglè pi byen pase blan. Epi chèche, chèche dimansyon imèn yo. Chèche dimansyon imèn yo, ou p ap jwenn li, paske yo pa genyen l. N ap peye sa jodi a. Nou rele l, nou rele l endividyalis, nou rele l egoyis, mwen m p ap ba l tit sa yo. M just prezante tablo a devan nou, n a gade ki sosyete nou genyen. Mèsi anpil. E nou prale avèk Eskize m, wi. iPhone. Vrèman, on minit. Wi, m prale vrèman kout, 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 kout. E m tande w byen, Caleb. E ou pale de dimansyon imèn. Ou pale de ki sosyete nèg sa yo soti. Alò, mesye dam sa yo, pa nèg yo non, mesye dam. Bon, ok, dakò. Que ta volonté soit faite. Mentnan, e youn nan remak ke m ap fè w, la sélection de 1974, konte konbyen nèg nan Nò ki te ladan l. Trè byen. Yo te nan yon sosyete. Konte konbyen nèg Gonayiv ki te ladan l. Wi. Pran tout ekip ki genyen Pòtoprens yo. Pou gade ki kantite nèg pwovens ki te ladan yo. Cela revient à dire que m pa konn sa w rele dimansyon imèn nan. M pa konnen l. E youn nan bagay ke m ap di, petèt, gon seri de valè ke nou zòt, nou pran yo, nou mete yo sou kote, epi n ap poze des actes dépourvus de toute valeur, de tous les grands principes qui régissent le fonctionnement de l'humanité. Sètadi, nou pran lit de klas la, nou abiye l. Ou di pa gen milat, nou tout se nwa, wi, aux yeux de l'international. Mais aux yeux de notre société, il y a les mulattes, il y a les noirs de ce pays. Le noir qui est accepté est le noir du Nord parce qu'il est cultivé. Yo te voye l lekòl, Christophe te voye l lekòl. Nous autres de l'Ouest et du Sud, nous ne sommes pas acceptés parce que yo pa t kite n al lekòl. Lekòl te fèt pou yo menm sèlman. Mentnan, pou mwen menm, sa yo, se pa pwoblèm nan sa. Jodi a, kòm ou te pale de Fò nou ta chanje, reoryante Ayiti. Reoryante l. Parce que nous avons les connaissances nécessaires pour ça. Et ceci dans différents secteurs d'activité. Prenons par exemple, ou te pale de création de richesse. Wi, se pou nou pèmèt ke nou kreye richès dans ce pays. Parce que le cloisonnement ki gen, m ap ba w yon, jis yon ti anekdòt m ap pataje avèk nou, aprè m ap kite nou. Wi, mèsi. Yo di nou lè a prèske fini. Wi, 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 li fini, li fini, li fini. Youn nan nèg ki fè la plus grande réalisation en Haïti, se yon nèg nan Nò, le Grand Nord, ki soti Gonayiv, ki rele Clément Joseph Charles. Lè m di nèg Gonayiv yo, monchè Clément te bon. Yo di, oh, nèg sa se yon machann poul wi. Misye li menm l ap montre w ke papa l, gran papa l te Sen Lwi, Gonzag, l ap montre m matematik gran papa l fè, se bagay ou fè nan dezyèm ane faculté des sciences. En termes de production, lè m mande yo, quelle est votre production? Rien. Alors que Clément Joseph Charles, pandan ke l machann poul, li kreye yon bank, li kreye sa w wè nou rele a OAVCT a, li vi antre an Ayiti avèk la Contessa, yon nèg ki ne sait ni lire ni écrire. Cela revient à dire que le pays traverse une crise de visionnaires. Nous n'avons pas de vision. Nou gen dwa gen doktora, nou gen tout bagay nan men nou, men nous sommes sans vision. Et on est visionnaire, on ne devient pas visionnaire. On est visionnaire. Les deux plus grands présidents de la Chambre de commerce et d'industrie en Haïti, youn rele Thomas Desulmé, ki t ap vann bèf Laplèn, e lòt la rele Louis Déjoie. Ki moun k ap pale, silvouplè? Se Brice Victor, ou konnen m trè byen, Amary. Depi w tande vwa m, ou konn se mwen. Non, m pa, telefòn nan pa make answit vwa pa pè, mwen. Se nòt m ap pran. Pwofesè Chapeau, ou konn vwa m. Se, non, se nòt m ap pran. Ok, dakò. Les deux plus grands présidents, se Louis Déjoie, de la fine bourgeoisie mulâtre d'Haïti, qui vient du Sud, et l'autre, Thomas Desulmé, de la paysannerie de la plaine du Cul-de-Sac. Yo di w se les deux plus grands. Gon pil doktè ki pase aprè, men yo pa di w yo, paske se te deux visionnaires. E Ayiti ap travèse kriz sa a kounye a. La connaissance, c'est quelque chose qu'on peut acheter dans n'importe quel cabinet d'avocat, dans n'importe quel cabinet. Mais la vision, on ne peut pas acheter de la vision. Et c'est ça qui traduit l'état de pauvreté de ce pays. Nous sommes pauvres, très pauvres, parce que nous avons évolué avec une mentalité de pauvre, de petite équipe, de genre de choses. Nou fò nou al nan yon mas kritik pou nou kapab dekole Ayiti. Dekole Ayiti. Le pwoblèm ke w poze yo, yo trè fondamantal. E si nou poko ka konprann ke le problème d'Haïti est un problème d'ordre social, nou pa pral okenn kote. Y ap kontinye asasine nèg nan Nò yo. Paske se yo ki toujou vini avèk des idées révolutionnaires pou chanje lòd dè choz. Il y a deux grands courants philosophiques qui traversent Haïti. Victor, le courant philosophique du Nord et le courant philosophique de l'Ouest et du Sud. Lè a rive. Le courant de Christophe et le courant de Pétion. E se Pétion ki mennen nou. Victor, m pa konn si w ap tande m. Dakò, mèsi. Ann ale non, ansanm avèk Caleb. Wi, Guerrier, bon m fini rapid paske e konkli m ap konkli pou m pa hors du sujet. Dènye zanmi an ki fè mansyon la, m te vle fini avèk sa tou paske mwen menm, mwen se manm. Byen avan, byen avan ke, byen avan ke gen yon zanmi, wi, e ki te poze m e kesyon apa pou m te mande w byen rapid, w a fè yon chapo de li menm. Wi. E li te di ke ou te pale de prezidan ki se pwotektè de lòd de la franmasonri e kisa li ye li menm pou klèje katolik yo. E se pwobableman genlè se yon zanmi ki de katolik, ou pa janm konnen. Ok, ok, ki te mande sa. Ok, se sipè, sipè, sipè. E bon, ban m di rapidman, ban m di yo, alò, se sa k pase, lè w ap fè listwa ann Ayiti, gen moun ki ka panse ke se politik w ap fè, men n ap fè listwa, m pral rezime rapid. Se, ah, bon, ban m pa site non misye, ban m pa site non misye, men m pral site non l. Nou gen sèlman Chibly Kardinal Langlois ki kardinal ayisyen nan Vatikan. E m te fè yon videyo sou sa, men sanble se tout bon. Si pap la pa an aktivite ankò aprè de nemoni e difikilte l gen la yo, li ta sanble, li ta sanble ke nan kandida ki pral genyen pou pap yo, Chibly Langlois, Chibly Kadinal Langlois ka youn nan kandida yo. Se pi jèn, se pi jèn kadinal ki genyen. Alò, an 1900, an 2014, lè yo te kreye Chibly Kadinal Langlois, se te pi jèn kadinal ki te genyen. M pa konn si gen pi jèn pase l ki vini. Men le cardinal haïtien, se pi jèn kadinal ki genyen. E li rive kadinal san l pa achevèk. Paske Okay kote l rete a, Okay pa acheveche. Donk li pa achevèk. N a vin nan yon lòt emisyon pou n mande sa k fè sa. M a esplike nou sa k fè sa. Men ban m di nou rapidman, se paske prezidan Michel Martelly te dèyè bagay sa ki fè, malgre l pa t achevèk, li rive kardinal. Bon, m fèmen. Bon, se pou m di, se pou m di zanmi an, e rapò legliz katolik avèk leta ayisyen, prezidan ayisyen an, li gen kontak dirèk avèk pap la. Li gen kontak dirèk paske la konferans episkopal, nou konnen prensip la, yon prezidan pa ka monte sou pouvwa san l pa gen tedeyòm. San l pa pran tedeyòm, sorry. San l pa pran tedeyòm. Donk depi l pran tedeyòm, sa vle di l fè yon alyans avèk leta, paske relijyon katolik la se yon relijyon deta ke l ye. Le Vatican c'est un État. Donk, ban m kanpe la. Ban m fini avèk sa rapidman pou m rezime tout sa m t ap di la yo. Tout sa m t ap di la yo, m ap fini pa spò. Jan zanmi an te mande m li la, pa egzanp, Goldman Pierre, Goldman Pierre, nou poko janm gen yon jwè ayisyen ki gen kapasite Goldman Pierre nan fè gòl tèt. Jan moun wè, e se Bierhoff, m kwè se Bierhoff ki alman ki gen tèt li tankou pye l. Oliver Bierhoff. Oliver Bierhoff. Men jan nou wè Bierhoff ye a, Goldman Pierre se menm nivo Bierhoff la ke l ye. Se yon jwè seleksyon nasyonal, se jwè Okap. M pa pral di nan ki ekip li soti, m p ap fè sa. Gen yon lòt pwoblèm pou n konprann pwoblèm peyi a. Melchie Dumornay k ap eklate foutbòl feminen fransè a la. E ban m di nou, si Melchie pa t jwe pou seleksyon Ayiti a, li t ap fransèz. Li t ap gentan fransèz lontan. A note timoun Mibalè. Timoun, anben se sa. Donk, kisa k vin pase? Se ke, se sa m t ap di a e pou m fini avè l, Ayiti, ti mesye U17 yo pral nan Qatar novanm 2025 la. Ayiti pral nan Gold Cup, pwochen Gold Cup la Ayiti ladan. Stade Tivo Katon anba men bandi, Ranch lan anba men bandi. Donk sa vle di, menm nan nivo sa, nou pa ka gen yon desizyon deta, kòmsi, e sa k fè nou pa al nan chanpyona dè klèb, paske nou pa gen chanpyona nasyonal lakay nou. Donk mesye yo nan Karayib la, yo pa vle resevwa pyès klèb ayisyen, ou pa gen mizanjanm. E se konsa nou ye. Nou pa gen mizanjanm epi si yo mennen nou la nan konpetisyon Karayib la, ou pral wè nenpòt Cavalier ap rive nan final, nenpòt Racing Violette Aigle Noir, oubyen FICA oubyen ASC ap rive nan final. Yo pa vle sa nan men nou ankò. Paske nou pa gen chanpyona nasyonal, n ap mache fè sa nou konn fè yo. Mentnan, ki sa k rive? Se ke, se sa n t ap di a, nou yon sosyete ki pa denide, non. Men jan youn nan entèvenan yo te di, se vizyon nou pa genyen an. Men se pa vizyon nou pa genyen. Kèlke pa, se yon lòt emisyon, wi, m pral antre ladan la, men kòm se fini, m ap fini. Kèlke pa, nou gen konsyans lan. Gade nivo moun ki patisipe nan echanj sa a. Nou gen konsyans lan. Nou gen panse a. Men kounya, depi lè prezidan, se te prezidan Clinton, m kwè, ki te di sa, depi lè prezidan ameriken an, ban m di prezidan ameriken an, te pwononse Ayiti se backyard Etazini. Yon prezidan ameriken k antre, lè l ap kite, l di Ayiti se backyard Etazini. Ayiti se dèyè lakou Etazini. Mwen menm, m te trè jèn. Depi lè sa a, m konnen nou kondane. Nou kondane. Mentnan, sa ki enpòtan, se fè, se eseye fè mouvman kolektif la. Mouvman kolektif la, li senp. Se pa yon pati politik. E pa yon pati politik, non. M p ap pale de politik. An nou fè yon efò pou n rasanble 50 entèlektyèl ayisyen. Ann fè yon efò nan dyaspora a. Ban m pale a dyaspora a, paske nou di Ayiti pa kapab. Nan dyaspora a, fè yon efò, rasanble 50 entèlektyèl ayisyen, e gen Ayisyen de trè wo nivo nan kesyon entèlektyèl mondyal. M pa, bon, m ba nou, m ba yon egzanp. Nan 50 entèlektyèl sa yo, menm si Dany Laferrière se manm Akademi Fransèz, men fon kolektif, fon kolektif entèlektyèl ayisyen. Gen pwofesè Théodat nan Pari a la an Frans. Rasanble tout moun sa yo otou don tab. M pale de sa yo k nan tèt mwen la, men m konnen gon pakèt, m gon bonm la nan Kanada, e pwofesè Pierre, m pa sonje non li, men m konnen de twa. M konnen de twa. Samuel Pierre. Egzak, egzak. Mentnan, ann fon efò. Rasanble 50 wo nivo sa yo. 50 wo nivo sa yo. Fè yo fon refleksyon sou Ayiti. Fè yo fon dokiman sou Ayiti. Menm jan m te di l la. Dokiman sa yo, konstitisyon amande e la mafya, e mwen menm fè 4 an ap mande komisyon verite pou konn kiyès ki te trafike vòt la. M a di nou nan lòt emisyon, men m konn kiyès ki te trafike l wi. Menm si Steven Benoît te mande l, mwen menm lè m vin depite m mande l, men m konn kiyès. Paske yo di m kiyès. E pa yo di m kiyès non, nan palman m te vis prezidan. M konn kiyès. Men m fè espre, m fè 4 an ap mande komisyon dankèt sou kiyès ki trafike konstitisyon an, pote l bay prezidan Martelly ki pibliye sa a, ki pibliye sa a ki pa bon an. Sa a k pa bon an. Sa prezidan Martelly pibliye a ki nan men m la, e pa li menm asanble a te vote. E pa sa a. Donk, tout sa nou tande konstitisyon amande, konstitisyon amande, blòf. Paske laverite pa fèt sou sa. Nou wè m pa pale de referandòm. Donk, mwen menm, mwen fè pwopozisyon sa a nan emisyon an pou m fini. 50 gran entèlektyèl ayisyen, les plus grands, les docteurs ès konferans ke nou genyen, pwodui yon dokiman sou Ayiti. Voye yon dokiman sou Ayiti. Dokiman sa a n ap voye sou Ayiti a, nenpòt moun ki pral gen foli kandida ou kandidat a la prezidans, n ap fè yon jan pou n poze yo kesyon sou dokiman sa a, pou yo degaje yo, fè kòmantè sou li. Pou tout gran eminan, gran eminan ke n gen la yo, pwodui yon dokiman sou Ayiti si nou kapab. Pwodui yon dokiman sou Ayiti, epi nan pwochen, nenpòt lè y ap fè eleksyon an, n ap rale dokiman sa a, n ap rale liv blan an. Liv blan de lentèlijens, bon, ok, ban m pwopoze yon non. Liv blan de lentèlijensya ayisyèn. Lentèlijensya ayisyèn fè yon liv blan. Ki dokiman sa ap rete la pou la memwa e pou listwa. Kounye a, nenpòt moun ki bezwen al dirije peyi a, n ap mande l pou l reyaji sou dokiman sa a. Èske l ka reponn a dokiman sa a? Men pouki se koulè blan nou toujou vle ba liv sa yo? Se toujou liv blan. Li pa konn lòt koulè? Non, non, se liv net, liv net. Liv net. Wi, mwen sa l dwe blan, wi. Pwofesè Amary, kòm nèg ki fè kominikasyon sosyal, non, Depite. Se le blanc, le blanc c'est l'absence de toutes les couleurs. Wi, le noir c'est la somme des couleurs. Depite. Men an nou fè w nwa. Depite, depite, bon, depite. Wi. E ban m jis reprann fraz Brisson, m konnen li vrèman enteresan. Wi, wi, dakò, dakò, non, bay zanmi an, paske mwen m ap jis di sa m ap di a, ou pa bezwen rete m nan wout epi fè m ap pèdi tan. Wi, non, non, paske w di Mèt Dorval, fò yo ba w lapawòl. Wi, egzakteman. Depi w di Mèt Dorval, fò yo ba w lapawòl. Tout afè sesan. Ou wè sa w t ap di pou afè fo dokiman ki pibliye a? Wi. Ayiti n'est ni gérée, ni administrée. Haïti n'est ni gérée, ni administrée. Mwen menm ak Hayes, nou fè tout vi nou labank. Trè byen. Nanpwen okenn dokiman ki kapab soti pou yo pa ka retrase l. Wi, se klè. Pou yo pa ka retrase l. Sètadi, labsans de pilye ki pou pèmèt ou jere yon peyi a, yo pa la. Les institutions. E talè ou te pale de lwa òganik ki pa egziste. Èske ou kab dirije yon peyi konsa? Ayiti est une savane. Se yon savann li ye. Tout nèg fè sa yo pito, wi. Li pa dezole, non. Gade yon peyi ololoy, gade yon peyi fè sa m pito, wi, Bèsiko, wi. Donk, nou p ap dirije, kisa n ap dirije a? Nou ka retrase yon operasyon ki fèt nan administrasyon piblik la? Non, nou pa kapab. Lè yon nèg ap pale m de verifikasyon, de quelle vérification tu me parles? Où sont les manuels de procédure administrative, procédure comptable, procédure décisionnelle yo? Kote yo? Où sont les organes qui doivent exister à l'intérieur de ces institutions? Ou ap pale de 50 entèlektyèl, bagay sa p ap janm fèt la. Malerezman. Nèg ki etidye, nèg ki etidye an Frans gon konsepsyon de kesyon, nèg ki etidye an Amerik di Nò gon lòt konsepsyon. Yo p ap janm arive antann yo sur quelque chose. Voilà ma proposition. Oui. Ma proposition, c'est d'arriver avec des projets, des projets intégrateurs pour Haïti. De la, nou pral genyen, nou pral de, e nou pral desele yon mas kritik de gens pou nou fè le décollage national. Les faits sont plus éloquents que les beaux discours. Ann entegre yo nan yon seri de gran pwojè. Prenons par exemple, nou pa gen okenn enstitisyon de devlopman an Ayiti. Brisson, Brisson, ann eseye ale. Ann kreye yon enstitisyon de devlopman. Ou t ap pale de enfrastrikti yo. Lè a rive, nou vrèman p ap ka, nou vrèman p ap ka kenbe Brisson, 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 ann tande. Brisson, ann tande mwen, m konnen ke ou vrèman elokan. Pa gen tan, pa gen tan, pa gen tan. Ok, dakò. Mèsi. M pale twòp nan emisyon nou, papa, nou pa janm vle m pale. Dimanch. Non, ou pa ka di sa jodi a. Jodi a ou pale. Ou pale. Wi, jodi a m pale, men m te bezwen pale plis avèk. Ou pa bezwen pè, w ap pale kanmenm. E fò fè m jwenn, men m a gen yon lòt konvèsasyon avèk ou, paske m nan ayewopò la, m oblije al kache yon kote paske je parle fort. Ok, bon vwayaj, bon vwayaj kanmenm. Donk, mèsi, epi mèsi Caleb. E mèsi. M wè w touche yon seri de pwoblèm vrèman pwofon an Ayiti. Voilà. Men ki mande beaucoup plus d'analyse ankò. Wi, se sûr, se sûr, se sûr. Beaucoup plus d'analyse. Pwoblèm sosyal Ayiti a, se li ki deranje nou. Mèsi, mesye. Paske nous ne faisons que continuer la société coloniale. Gen enpresyon fò m ta bay Brisson nenpòt 3 zè de tan pou l pale tout sa k anndan vant li, paske Non, non, il est en réserve de la République. Se yon réserve de la République. Se yon réserve pou. Il faut dire que dimanche 6 avril, n ap gen Pierre Antoine Louis, ki se ansyen diplomat. Sijè a, se pral la situation des migrants haïtiens et les mesures adoptées par l'administration du président Donald Trump. Se pral envite nou a 4 è pou 6 è nan kad Pawòl Espesyalis. Depite Caleb Desrameaux, nan kèlke... Bon, pwochèn fwa. Non, nan kèlke segonn ke m pral ba w konkli. Wi. Rapidman, e, alò, fò m di w sa, se ke apa de depite, mwen, m vrèman apresye w kòm aktè tou, paske m sonje Protège-moi, hein. Ou te wi, mwen renmen wòl sa, se vrèman apresye, paske m pa konnen, ou pa nan movie ankò, ou pa jwe movie ankò, non? Non, m fon, m nan yon pwojè Jean Gardy Bien-Aimé fèk soti la, ki rele Le Psychologue. Oh, Le Psychologue. E se pandan m te Boston a Jean Gardy, Jean Gardy antre m nan pwojè a. Donk, m gen yon grann pati ke m jwe nan dènye fim Le Psychologue, Jean Gardy Bien-Aimé a. Donk, m toujou la. Ok, se trè byen. E depite, avan ale ou konkli, gon zanmi wi ki poze yon kesyon pou mwen tou. E alò se pa yon kesyon non, men se yon bagay, w ap ri wi, sa zanmi an mande a. Zanmi an di, mande avèk depite a pou mwen, e pwi l te inogire a, èske l toujou ap bay dlo? Bon, alò, li di youn, men se pa t youn, se plizyè. Oh, men genlè gen plizyè? Se plizyè l te ye. Men sa k rive, sa k rive, se jisteman Kazo l ye. Ok. Maten an, m al legliz, gon moun ki vin kote m ki di m nan youn nan sa m te enstale yo, fò m al nan OIM pou m tcheke yon moun nan OIM pou fè vin ranje l pou li. Li pase l an pàn. Donk, se un peu ça. Men m swete, bon, alò, se dispoze, disponib. Nenpòt lè Mat bezwen nou fè swit konvèsasyon sa yo, paske mwen m toujou di moun sa, mwen m se yon inivèsitè avan tou, m se yon kouch ta, m toujou pase nwit mwen ap reflechi, dayè se syanzimèn mwen fè, pa gen ankenn fè nan sosyete a ki pa enterese m. Donk, m fè 4 an depite, men 4 an depite a, se jis li aprann mwen kòman m ka dirije Ayiti. Donk, se yon eksperyans deta m te sot fè. Men m rete kwè ke nou gen otan de valè si, isi kou aletranje. Nou gen otan de valè si ki ka rekanpe peyi sa. Nou gen otan de valè si. Paske ou wè sa k pase la, Guerrier. Emisyon m ap fè avè w la la, ou kou mwen menm avè w, nou ka panse se ansanm de moun ki sou gwoup la la k ap gade l. Se pa vre. Emisyon sa ou wè n ap fè a la, lemonn ap gade l tout kote sou latè. Paske lemonn jodi a se yon ti vilaj planetè li ye. Se yon ti vilaj planetè. Donk se sa. Mentnan, pwoblèm nou genyen, chak fwa n ap fè konstwi, chak fwa n ap fè konstwi sou peyi a, yo mete yon gwoup la pou di betiz, kòmsi pou sa n ap di yo la, pou moun pa rive kenbe l. Men nou menm n ap kontinye konstwi. Dayè, mwen, fò m di w, se youn nan fyète m, lè m wè w envite m nan yon pale konsa, epi mwen wè pwofesè Joseph Marie Noël sou gwoup la ap pale avè m. Donk se la m soti. M soti nan moun sa yo. M soti de pwodui moun sa yo, Fakilte Syanzimèn, GOC, École Nationale des Arts, Teyat Nasyonal, Wentworth University Boston. Se la m soti, epi m fè ti pale sa avè w la, monchè, à très vite et à très bientôt. Nenpòt lè a, mwen on call, depi nou bezwen kontinye echanj yo, mwen dispoze e disponib. Mèsi tout moun, mèsi. Non, definitivman. E sesi ke Mat Mibalè avan tou toujou prè e pou l kite e travay la nan men w tou wi, depite, e pou wè kòman ou kapab fè Mat epanouyi plis toujou e kòman nou kapab jwenn, ou konprann, ede lajenès e fè jan de bagay sa yo paske se devwa pa m. Wi, fòk nou epanouyi Mat la, rive l pli lwen. E m kwè ke nou konte sou kontribisyon e nou pa ap kenbe la sèlman non, nou pral oblije e kontinye fè tout sa ki posib yo pou wè kòman nou kapab akselere mye, hein. Non, se devwa pa m. Se devwa pa m paske mwen m kwè nan konstriksyon, m kwè nan solidarite e sa m ap di w la la fè bri, e m se yon kongreganis. Donk, m se yon kongreganis, m kwè nan ekip, m kwè nan gwoup, e m kwè nan viv, ay! M pa ka di sa ankò, bagay sa va vin pyeje. M ta va di w m kwè nan viv ansanm, men nou bay ekspresyon sa yon lòt kontni. M kwè nan tèt ansanm, m kwè nan tèt ansanm, m pa kwè nan lòt la. Atansyon. Ebyen, mèsi anpil, Caleb Desrameaux, ki se Allez, à bientôt. 50èm depite. M pa gen chans di anyen. M ta swete, depite, ke nou elaji kad la. Donk, ann elaji kad la, e pou n pa rete nan yon kesyon de ti klan, de ti choz yo, pou n kapab chèche les valeurs nationales, pou n kreye yon mas kritik e pou n kapab fè l dekole. Paske fò n degaje yon vizyon komin. Men Victor, Victor, sa ou fè deja, Victor. Victor, sa ou fè deja. Dakò. Ekri deja, nou pa t fè anyen avè l. Ke depite Caleb konnen trè byen sa l di an, e pa filozòf oubyen entèlektyèl ki va fè. Demisma Delorme te ekri, nou pa janm fè anyen avè l. Chak entèlektyèl yo bay yon siyal yo, pwofesè Michel Soukar di l, nou pa fè anyen avè l. Sa vle di ke kounye a la nou rete avèk politisyen ki pa fè travay yo. E ke Samuel Pierre tou, pandan w ap di sa, li ekri deja. Li ekri aprè tranbleman de tè la, li fè yon envantè. Epi li bay de, li pwente, alò, li bay de oryantasyon. Alò, sa ekri deja. Se pa entèlektyèl ke w di la ki pral met ansanm, ki pral fè l, ok, depite. Mwen, se sa mwen konprann. E Samuel Pierre sur le terrain, wi, aktyèlman. L ap travay, l ap travay o nivo de kindergarten. Avèk ISTEA tou, bien sûr. Alors, merci avec tout le monde. Et déjà, alò, mwen te vle salye nou, nou pa ban m chans m salye nou, se Alias Calix, kijan nou ye? Nou anfòm, gras a Dieu. Alors, c'est tout un plaisir pour nous. Et déjà, se pral pwochen randevou avèk nou le 6 avril k ap vini la. E pou yon lòt sòti sou menm platfòm nan, toujou kontinye branche nou. Mat Mibalè avan tou non-profit òganizasyon ki te kreye pa 2 kouzen nan lakou New York, Manno avèk Tony. E se si e sèten ke k ap kontinye veyikile ide a ansanm avèk tout lòt moun. Mirbalè, Plato Santral, Ayiti se nou tout, la diaspora haïtienne partout et ailleurs, branche, kontinye fè sa ke n gen pou n fè pou n wè kòman n kapab ede lakay pou n sòti sitiyasyon yo ki vrèman un peu difisil, trè tèrib pou nous autres frères et sœurs haïtiens ki ap lite nan peyi Dayiti. Alò, au revoir e deja yon lòt pwochèn edisyon dimanch 6 avril ki pral vini la avèk yon lòt tout pwochèn envite. Mèsi anpil.